4 pa 4. Men pa bliye, toutan nou poko di pli ryen an, ou poko reyèlman lib. Zanmi oditè, nou kontan pou nou rejwenn nou. Nou pi kontan ankò lè nou aprann ann Izrayèl, tou kòm an Jerizalèm, gon staf ayisyen k ap tande jounal tout peyi an chak maten epi y ap fè de gran kòmantè, yo fè deba lè yo fin tande nou nan jounal tout peyi a. Sa fè n plezi. Nou salye madam Jeanne Stuart Delinois, tout moun konnen sou non Sabine, k ap koute nou nan peyi Izrayèl e ki krache n enfòmasyon sa a pou fè nou konnen toupatou sou latè gen Ayisyen, e depi yon kote gen Ayisyen, li pa ka pa tande jounal tout peyi a ki se gran boulva mondyal la. 4 pa 4 montre ke l se yon vrè 4 pa 4, li menm non sèlman l ap ba w imaj kote l pase yo, epi l ap di w kote l pase a. Donk si w ap di m ou sot pase yon kote ou pa ka montre m imaj, donk 4 pa 4 la li menm li fè prèv li nan sans sa a. E se sèl grenn 4 pa 4 la ki fè pakou tout atè zòn metwopolitèn nan pou nou. Nan depi l fè 3 zè 30 nan maten, misye sou 2 pye lapolis li. Se yon travay ki vrèman pa gen pri. Trè byen 4 pa 4, felisitasyon. Zanmi oditè, maten an m vini avèk yon ti refleksyon pou m di nou Efata, Efata, réveillez-vous dans votre sommeil de mort. E jounèlman nou reveye, nou retire lasi nan je n, nou p ap kite yo fè n fè tenten. Nou p ap kite yo zonbifye nou. Yè, Guerrier Pierre Herme fè yon ti esperyans pandan m te nan BNC Turgeau an. M salye Fa, m pa wè Fa kèk jou. M te tou pwofite pase wè Fa. E se yè m ap wè se anlè a Fa ye. Fa, nou te konn jwe ti domino nou anpil nan Chavann nan. E Fa voye lis mesye sekirite yo pou mwen, pou m salye yo, paske nèg sa yo te twò kontan wè m yè nan BNC Turgeau a. M salye madam Oreste avèk tout lòt moun nan BNC ki nan 3 me an. Epi, nan BNC Tijo a, pandan m nan BNC Tijo a, m pa ka pa salye madam Marie Michelle Louis nan BNC Tijo ki te ban m yon akèy à nul autre pareil. Toupatou nan BNC m pase yo, se toujou akèy favorab. Men Tijo yè lan, m pa gen bouch. Pandan m ap sòti nan bank lan, Pierre R. Guerrier, epi m pral pou m pran vwa pou m monte. Epi, sou volan machin nan, m fè yon refleksyon anraje. M di fòk mwen pataje l avèk oditwa la. Ou wè pandan w ap sòti, sòti an pou m al pran vwa, ou wè tout machin ap kouri, yo pa vle ba w pase. Yo pa vle ba w pase. Menm sa k ta yon vitès nòmal anba wi, poutèt li wè w pral travèse a, wè l pou l kouri. M pa konn si sa rive nou mesye. Epi devan an bloke. Ou wè, menm ke l t ap mache avèk yon ti pa, ti pa, men kou l wè ou pral sòti, li pou l kouri. Epi m di, èske Ayiti pral yon kote reyèlman avèk jan de Ayisyen sa yo? Tankou yè m t ap gade yon konfrè ki tèlman fyè, l kontan, li fè foto avèk, kouman nèg ki t al di Martelly pa, Martelly se Ayisyen an, tande l ap kite. Kenneth Merten. Ou wè jan konfrè a fyè, l satisfè. M oblije voye ekran ba m di kounye a pou jounen an ou pa bezwen manje menm non. Manje pa enterese w paske ou jwenn a Jezikri, ou fè foto avèk Granmèt la. Sa vle di ke jodi an fòk Ayisyen reflechi pou l pa woule tapi wouj pou fè nou ma, pou moun ki fè nou mal. Menm si tout moun ap kouri al fè foto avè l, li di, nonm sa enplike nan tou, enplike peyi a nan twòp malpwòpte, m p ap pral nan fè postè avè l. Epi li fyè, l ap pataje. Men l jwenn a zo grann li tou sou entènèt la avèk kèk grenn moun. M sezi wè gon bann moun ki gen menm panse avèk mwen. Pou wè fyète misye, kòmsi se yon diplòm, yon metriz li sot ranmase. Depi l fin fè foto sa, l pa bezwen mouri ankò. Sa vle di, manje pou jounen an pa enterese l, l ap voye bay tout moun li fè foto avèk Kenneth Merten. Tou kòm m wè yon bann fatra jounalis tou ki fè foto avèk madan Lalime, pou wè jan yo kontan! Wè kontantman lakay yo, jounen an se fèt, yo pa bezwen manje, yo fè foto a bay tout fanmi yo, tribò babò, yo fè foto avèk madam Lalime. E kiyès ki mete nou nan sa? Donk, epi pandan m sou volan an, m di waw! Èske on Ameriken ap wè yon Ameriken parèy li sou volan nan yon exit k ap travèse, èske l ap kouri pou l bare l? Sa vle di ke nou gen yon mantalite bare, m ap bare misye. Ayisyen gen 2 mantalite trè byen fat, mantalite krab. Krab la pa mòde moun ki mare l la. Li mòde moun ki vin demare l la. Ayisyen gen 2 vèb li konjige, pete bouda e bare. Jan w wè, ou konn rive nan yon entèseksyon pa egzanp, limyè lan an pàn. Si nou antann nou, p ap gen blokis non. Mwen menm konn ap gade, devan m nan pa gen kote. Poukisa m oblije al angaje vwa kote k lib la? Bay kote k lib lan ale, lè devan m nan demake, mwen menm m a travèse. M konn wè sa Guerrier, ou konn ap rive pou w antre lakay ou. Ou bay siyal pou w antre nan baryè lakay ou. Epi sa k te anba, pou l kouri, pou l kouri. Se lè al mete yon vitès. Sa vle di l ap bare w. M devan baryè lakay ou, l ap bare w. Sa, fenomèn bare a, ou jwenn li nan administrasyon piblik. Ou jwenn li nan enstitisyon prive. Kesyon bare a, yè m fè yon ti refleksyon, m di, nou se yon pèp mozayik. Se vre nou p ap janm gen menm konpòtman. Nan esklavaj la Guerrier, se pa blan non k konn bat esklav. Se esklav amelyore a, esklav de mezon an yo fè al bat lòt esklav yo nan chan an. Se esklav sa yo k al pote tripotay bay blan an, di entèl depi l fè de kout wou l kouche, epi yo ba l frèt la al bat li. Sa vle di, lè w gen yon pèp mozayik konsa, ki sot o Nijerya, ki soti Rwanda, ki soti o Kongo, ki soti Brazavil, sa vle di ke pou w met pèp sa ansanm pou w fè l tounen yon pèp, se pa yon mens afè. Ou poko wè chofè k pran kle wou pou l al pete tèt yon moun pou 50 santim? Gon chofè nan Gérald Bataille ki manke tiye yon fanm pou yon goud wi. E sesi, pandan w wè l pran kle wou a pou l al pete tèt li, si w pase w peye pou li, l ap voye kòb ou a jete. Men Ayisyen k peye pou evite eskonbrit la, li sot yon kote an Afrik la. Sa k mòdikis pou moun nan ba l goud la, l ap touye l pou goud la. Li gon yon lòt kote ke l sòti. Sa vle di ke mete pèp ayisyen ansanm pou l fè l on pèp, se pa mens afè. E poutan, Ozetazini, si moun nan pase siyal durjans nan machin li, li mete l sou kote an, Ameriken an konnen l gen pou devwa pou l al pote l sekou. E si l pa fè sa, se yon enfraksyon. Refus d'apporter d'aide à une personne en danger. Sa vle di ke nèg la ap bare w, kote l prale a, devan l lan bloke, e paswa pou antre a, pou l sèlman ba w pase, li bare baryè. Sa vle di ke nou, youn ap bare lòt. Nan administrasyon, kote y ap travay, mwen menm toujou di w nèg, lè w al bay tripotay sou yon konfrè w avèk patwon an, lè l voye l ale, èske l ap pran lajan l t ap peye moun nan pou l mete sou pa w la? Èske kounye a travay moun nan t ap fè a, w ap fè l plis travay pa w la? Lejou ke n a konprann ke nou se moun, zye an gen enpòtans li, lang nan gen enpòtans li, dan an gen enpòtans li. Imajine ke bouch lan ta di l siperyè a tou bouda. Epi l ap manje, l ap manje. Pandan l panse l siperyè avèk tou bouda, epi tou bouda di, oke, pa gen pwoblèm, ou siperyè avè m, enben al twalèt non, al okabine non. 3 jou san okabine, w ap mouri. Sa vle di ni bouch lan, ni tou bouda a, yo tout gen enpòtans travay pa yo nan kò a. Se yo k pou fè kò a mache. Ann pran gato a pa egzanp. Gato ke w ap manje a, li pa li pa annik rete konsa l vin gato. Si gato a ta di se sik mwen ye, bon m pa annafa ze, fòk li gen ze. Se ansanm engredyan yo ki vin fè l gato. E san youn nan engredyan yo, ou p ap ka savoure l kòm gato. Se konsa pou n panse kò a. Lè yon nèg ap fè tripotay sou yon nèg nan administrasyon piblik, mwen m kesyone tèt mwen. Nèg la toujou ap, se nan menm lojik bare a. Moun nan ap vin nan radyo a la, li gen pwoblèm avèk yon moun. Li di, a, m pral nan Bòb se la, m pral pete bouda misye. Li mete yon pil pase k te genyen, li pran 10 pousan nan verite, l makònen l avèk 90 pousan mansonj. Ou gen pwoblèm a yon moun, di bagay la jan l ye. Sa vle di ke toutan nou nan mantalite pete bouda a, Ayisyen ap pete bouda Ayisyen, nou pa gen okenn kote nou prale. Epi nan ti refleksyon m nan, m di ke Ayiti jodi a sanble avèk yon pòv k ap dòmi epi anba tèt li, sak ki anba tèt li a se yon sak lò. Jounèlman nou pran konsyans de eta nou kòm pèp lib e endepandan ki fè 1804, gen de bagay nou p ap asepte. M vin wè Ayiti jodi a tankou yon papa ki mouri, ki kite dèyè de richès pou pitit li. Vwala ke Guerrier timoun yo poko reyèlman ka pran endepandans yo. Yo poko gen atenn laj majè. Epi madanm nan, papa a te fè pitit lan, yo rele moun sa yo an dwa izifritye, k ap jwi sa papa a kite pou pitit li yo, li pa t marye avèk nèg ki mouri a. Epi l plase avèk on nèg nan kay la. Li vin fè lòt pitit avèk nèg li plase a. Epi pou gade pitit sa yo, lefètke manman yo la, papa yo la, y ap rann timoun papa mouri yo lavi enposib. Epi pou kiyès richès la ye? Richès la pa pou nèg ki vin plase ak fi nan kay la, ki vin fè pitit ak fi nan kay la. Richès la se pou timoun yo papa yo mouri a. Sa vle di ke y ap fè timoun, kòmsi ti, lè yo fè timoun yo on zèv, timoun yo bat bravo, yo kontan, san pou otan yo pa reflechi ke se yon bagay ki revyen yo de dwa. Kay la se pou yo l ye. Lòt moun k ap fè yo mechanste a se dè izifritye, se jwi y ap jwi. Jounèlman timoun sa yo kale je yo, y al nan tribinal tou prè nan zòn nan, pote plent kont madanm nan avèk nèg sa al plase nan kay la k ap rann yo lavi enposib la. Enben timoun yo, y ap rann yo kont yo t ap fè yo soufri pou sa ki revyen yo de dwa. Jodi a, mwen menm, mwen panse ke fòk nou sòti nan mantalite sa. E sa fè ke gen yon bann Ayisyen ki, m salye inisyativ sa a, ki di m Bob, yè m t ap pale avèk anpil ladan yo, e m salye Jameson Joseph Duguay, e m salye Ralph W, Fritzner Denis, Wisnick Marc, ki di nou, pandan ke n ap voye chemiz yo, karabela yo, berè yo, al vann Ozetazini, jwenn avèk moun k ap pwodui kremas, epis, manba, kasav yo tou pou n vann pwodui yo pou yo. Paske dèfwa Ayisyen an konn lòt bò a, l anvi konsome lokal, men li pa konn kote pou l jwenn li. Se yon trè bèl inisyativ e nou pral reflechi Guerrier Pierre R pou nou elaji li. Donk, jodi a, fòk pèp la sispann zonbi. Malerezman, legliz, legliz pwotestant ke m sòti a, nou zonbifye moun yo. Kòman yo zonbifye moun yo? Yo pa aprann moun yo pou yo aprann devlope tèt yo an kominote. M ap gade kòman, e nan menm kesyon zonbifye an Guerrier, on nèg kanpe nan on dwoum plen dlo, epi on pil moun, m pa konn si videyo sa rive sou nou, on pil moun ki swadizan fidèl, chak sa k vin devan l, li pran on gode dlo nan dlo sangwen an, san benyen an, san sal la, malandren an kanpe a, l ba yo bwè on gode dlo pou maladi pa antre sou yo. Si w wè kanpe moun yo, sa fè yon tristès m ap gade bagay la yè. Si w wè kanpe moun yo an liy pou y al pran dlo dwoum san sal la kanpe a, pou l ba yo pou yo bwè. E depi yo bwè dlo sa a, yo pa gen dwa janm malad ankò. Legliz wi, legliz ki mete moun yo nan sitiyasyon sa a. E non sèlman legliz zonbifye moun yo, politisyen zonbifye moun yo tou. Moun yo vin sanble ap viv tankou zonbi nan yon seri de vil pwovens. Jounen jodi a, gon kote nan peyi a, depi w bezwen yon tifi, al bay kòb kay paran l. Ou te mèt gen 50 an, ou te mèt gen 45 an, timoun nan mèt gen 12, 13 an, depi w te gentan peye pou li, yo rezève timoun sa a pou ou. Anndan peyi a, nan menm mantalite zonbi a, depi on moun fè kadejak sou on tifi, yo fè w marye ak li. Kèl poupoutri! Kounye a, nenpòt malandren, nenpòt sanzave, nenpòt grès bourèt ki bezwen pran pitit fi on moun, kounye a l ap kouche l de fòs, epi Santans lan se fè l marye avè l. Ke timoun nan te gen 14 an, ke ti fiyèt la te gen 16 an, ke l te gen 17 an, menm si w gen 55 an, depi w vyole l, ou. Men kouman pou m fè kòm paran pou m al amonize m avèk yon vyolè? E pou wè legliz asepte selebre maryaj sa a. Mezanmi, finalman fòk nou sòti. Fòk nou sòti nan eta zonbi a. Fòk nou vin moun. E lè na retire lasi nan je nou, na moun tout bon, gen de bagay ke nou pap asepte. E lojik youn ap pete bouda lòt lan, lojik youn ap bare lòt lan, E toutan se lojik sa ke n genyen, nous n'irons nulle part, Guerrier PRR. E ki rapò sitiyasyon n ap viv jodi a gen pou ak konpòtman ou mantalite bare nou evoke nan entwodiksyon jounal la maten an, Guerrier Bob? Se sitiyasyon kote n ap fè fas la ak yon emet de la fen ki kapab pi rèd pase sa nou te konnen an avril 2018 sou fe prezidan René Préval. Antouka, ekonomis yo montre yo genyen gwo kè kase devan sa k ap rive la, Guerrier. Wi, se ka ekonomis Enomy Germain ki raple gen anviwon 4,4 milyon ayisyen ki pou kouwè li la nan ensekirite alimantè, alòske li te 2,5 milyon nan lane 2008. Pwofesè nan inivèsite an presize to enflasyon an rive jiska 25,2 pousan ane sa a, alòske li te 16,3 pousan nan mwa avril 2008. E pou prezidan fim Pro Eco Haiti an, sitiyasyon sa se rezilta yon ekonomi ki deteryore chak ane ki pase. E Nomy Germain mande otorite yo nan leta pou adopte dispozisyon rapid, pi konkrè, yon fason pou peyi a pa tonbe nan kriz san parèy sa k ap vini la. Ann swiv yon repòtaj avèk Johnny Ferdinand. Avril 2008, grangou klowòks. Ayisyen andyable nan divès kwen anndan peyi a, espesyalman nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Pèp souvren pran lari, kraze, brize, sa yo bliye yo pa fè. Yon sèl refren, nou fout grangou, nou pa kapab ankò. Avril 2022, swa 14 lane aprè, sitiyasyon an chanje. Wi, li chanje. Li vin pi mal. Li vin pi malouk, pi mangonmen. Se pa Enomy Germain ki pral di nou se pa vre. Okontrè, si n kwè ekonomis lan, n ap pale de grangou, potko janm gen grangou anndan peyi a. Se kounya k gen grangou, grangou ki pa ret ak grangou, grangou asid batri. Si n pa jape, se paske nou pa konn non nou. An avril 2008, te gen anviwon 2,5 milyon moun ki te nan ensekirite alimantè ann Ayiti. Jodi a, se otou de 4,3, 4,4. Sa vle di, jodi a ankò, gen plis moun ki nan sitiyasyon difisil. Jodi a, mwen panse ke se yon veritab bonb sosyal ki ka eklate nenpòt ki lè. Granmoun k ap gade timoun k ap manje nan je, jenn fanm k ap vann kò yo pou anbwate, vwazin k ap fè manje, ki mete dlo anvan lwil pou chodyè pa fè bri, fanmi k ap fè kolabo pou bouyi de twa grenn depaman, san konte sila yo ki wè figi yon bon manje chak Sensilvès osinon chak dimanch, pa gen maladi, pa gen lanmò, men ka n grav. Sa k te pouse moun yo pran lari nan lane 2008 la pa anyen douvan sa n ap viv jodi a lè n ap tande ekonomis Enomy Germain. Pwofesè inivèsite a eksplike nan mwa avril 2008, pri pwodui ak sèvis yo, to enflasyon an te atenn 16,3 pousan. Pou avril 2022 a, enflasyon an rive jouska 25,2 pousan. Diri, pwa, lwil, tout pwodui premye nesesite yo tèt nèg. Kidonk, se kounya k ta dwe gen rèl. L'inflation sur le riz en avril 2008, se te autour de 10 pousan, wi. Jodi a, se plis pase 30 pousan, wi. Se menm sitiyasyon an pou lwil, se menm sitiyasyon an pou pwa sèk. Menm sitiyasyon an pou pratikman tout pwodui yo. Otreman di, jodi a, sitiyasyon an pi difisil de lwen ke l te ye an avril 2008, lè popilasyon an te pran lari, l te rele l grangou a. Sitiyasyon grangou, lamizè Ayiti ap konnen la yo pa yon fatalite ni yon aza. Selon Enomy Germain, sa n ap viv la a se rezilta yon ekonomi k ap degrengole, yon ekonomi ki kraze an miyèt moso. Fanm ak nèg ki pase nan tèt Leta yo, se pantalon yo sèlman y ap desann. Yo pa pran okenn dispozisyon pou mete ekonomi peyi a sou ray. Chita fè malfektè, touye moun, vòlò, pale moun mal, fouye bouch nan sa k pa gade n, fè tripotay, fè epav sou rezo sosyal yo. Anyen nou pa pwodui nan peyi a. Nou pa fè anyen tou pou n voye deyò. Soti nan sa n ap mete nan bouch ak nan vant, tonbe nan sa n ap sèvi, se sou kont letranje nou ye nèt. Prezantatè emisyon Econo Plus la soulinye menm enflasyon an nou pran nou rantre anndan peyi a ak li. Sa ki vle di, nenpòt briganday, eskonbrit ki pete nan entènasyonal la, nou pa janm sispann viktim konsekans yo. Egzanp, lagè ant peyi Larisi ak peyi Ikrèn lan. Si te Ayiti sèlman nou t ap konsome pwodui k fèt ann Ayiti sèlman, nou t ap gen yon enflasyon k pa siperyè a 20%. Men enflasyon nou gen la a, li patikilyèman pwovoke pa lè pwodui enpòte, sètadi enflasyon sou pwodui enpòte de lwen pi wo. Enflasyon sou pwodui enpòte jodi an se 34,2%, alòske sou pwodui nasyonal se anviwon 20%. Donk ou wè sa sa vle di? Daprè chif ki disponib yo, gen 4,3 rive 4,4 milyon Ayisyen k ap mal manje anndan peyi a. Anviwon 1,3 milyon ladan yo ap manje yon fwa pa fwa. Ki manje souple? Anbarase vant wi! Kòdonatè nasyonal sekirite alimantè a, Armel Cazeau, mete 2 men nan tèt, rele anmwe si pa gen anyen ki fèt prese prese, kafe n riske koule ak bon jan ma. Daprè Enomy Germain, nan lide pou jere ijans lan nan yon tan tou kout, mete sou pye sèten pwogram sosyal san demagoji kapab ede moun ki pi pòv yo mete kichòy nan pòch ak nan asyèt yo. Ebyen nan tout peyi, lè w gen yon sitiyasyon konsa, se de pwogram sosyo ki kapab pèmèt gouvèneman an transfere kach, notamman aux ménages les plus pauvres, les plus démunis ki met an plas. Se pwogram sa yo ki met an plas. Ebyen anpil fwa tou gouvènman yo konn e on va dire e bay ti travo de netwayaj de kano, de netwayaj de ri pou pèmèt de menaj jwenn kòb. Gen gwo bri k ap kouri la a, Ariel Henry ak ekip li ta sou wout pou debloke 3 milya goud nan kad batay kont sa blan franse rele ensekirite alimantè la nan peyi Dayiti. Gen nèg ak fanm isit ki nan pouvwa ki pa ka dòmi depi lè yo fin tande lajan sa a. Y ap niche pwent kreyon yo, y ap tann pou vin fouye zing yo, zago yo nan lajan ki ta dwe al soulaje grangou pèp la. Podyab pèp, chodyè monte sou non timoun, desann sou non granmoun. Enomy Germain raple, otorite pa bò isit pa gen bon repitasyon nan jere seri lajan sa yo. Lajan sa yo pa janm rive kote yo te dwe rive a. Ekonomis lan ki swete fwa sa a, nèg yo pa al bafle lajan an, raple tou, briganday ki te genyen nan transfè lajan MonCash yo ki te dwe fèt sou kont yon kantite sitwayen pandan peryòd kowonaviris la. Men nou swete ke 3 milya goud sa a, veritableman, l al jwenn les ménages les plus pauvres. Sinon, si gon gwoup de moun nan peyi a ki pran kòb la, finalman se peyi an k ap peye sa, puiske nou sot byen di l toutalè a, ou genyen on veritab bonb sosyal qu'il faut désamorcer en quelque sorte. Se sèten, ti pwogram sosyal yo, ti asenisman yo, si yo rive ateri tout bon vre, y ap ede malere malerèz yo rale yon bon soupi anba grangou asid batri sa a. Sepandan, ekonomis Enomy Germain pèsiste kwè si n vle rezoud pwoblèm ensekirite alimantè a tout bon vre, yon fwa pou tout, se pou chèf isit sispann radote, rablabla, pale pawòl yo pa bezwen, se pou yo poze bon jan aksyon pou remanbre ekonomi an, envesti nan pwodiksyon nasyonal la. Konsa, n a sispann kite vant nou sou kont blan je vèt, sou kont vwazen. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Mèsi anpil Johnny Ferdinand. Jounal lan ap flo seryezman, n ap pete plafon. Li bonè pou n gentan ap pete plafon konsa, li poko menm 7 è nan maten. N atenn 5 chif prèske patou. Nou se jounal tout peyi a. E pou kesyon rad la, mezanmi m rezoud sa deja, m di nou se Farah Mars pou n kontakte, la faramineuse. Se li menm ki fè deplasman chak fen dane, pran avyon, ale an Frans, an Itali, al achte rad. E tèlman m pa vle l vwayaje twò souvan, e l pa renmen sa tou, m tou di l pran L, pran XL. Donk nenpòt, sèlman jedi m ka ba nou detay. Jedi depi nou wè rad sou mwen konn se rad ayisyen. Men pou moun k ap mande kote n ap jwenn rad, pale ak Farah Mars, paske se sekretè egzekitiv Fonròk, Fondasyon Robert Celine, e se li k abiye nou, e li k achte rad pou nou. M pa konn anyen nan sa. N ap vanse. E fas ak klima ensekirite jeneralize ki gen nan peyi an kote gang ak zam yo ap miltipliye, Rezo nasyonal k ap defann dwa moun yo plede an favè yon soulèvman popilè pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Pwoblèm sa ki parèt konplike se rezilta feblès polis nasyonal lan ki pa gen mwayen ak ekipman pou fè fas kare ak gwoup nèg ak zam yo. Rnddh ki non sèlman denonse sitiyasyon an men tou ekspoze sa yo rele konplisite otorite yo nan leta ak gang ak zam yo nan peyi an. Repòtaj Jean Paul Lundy. Se rejim phtk ki gangsterize peyi a. Gang yo gen mèt. Ensekirite ke w gen la jounen jodi a. Machin sa a pa pou lòt moun, se pou gwo chabwak nan phtk, de moun ki ap alimante ensekirite anndan peyi a k ap bay gang zam avèk minisyon. Zam yo pa sòti nan syèl, ni tou se pa Tonton Nwèl ki mache distribiye yo nan geto yo. Ayiti pa fè zam. Bon samariten ki deside fè ti mesye yo zèv pa ba yo ni sandal pou met nan pye yo, ni kèk bon rad pou yo pa mache sal. Bon samariten sa yo ki gen kè nan men, ki renmen moun, Bondye mande pou fè zèv. Yo lage nan men ti mesye yo Galil, Kalachnikov ak plizyè kès bal pou yo tire lè lide yo di yo. Materyèl frajil sa yo se nan dwàn nan yo pase. Direktè egzekitif rnddh la met aksan sou sa. Ayiti pa fè zam avèk minisyon, ladwàn jodi a, sa k ap pase o nivo pò yo avèk fwontyè yo, jan zam avèk minisyon ap antre anndan peyi a ki al jwenn gang yo, se sous ensekirite ki gen anndan peyi a. E toutotan ke w pa gen otorite nan Leta ki kanpe bò kote aktè yo nan chèn penal la, lapolis la avèk lajistis, enben ensekirite a p ap janm diminye anndan peyi a. Malgre lapolis pa gen ase materyèl ak bon jan ekipman pou mennen operasyon gason pa kanpe, men dènyè semèn sa yo, polisye yo fè kèk kou. Yo mete dòmi nan je kèk bandi, gen lòt ki anba kòd. Si n kwè Pierre Espérance, bandi ki jwenn arestasyon yo, se vizit dòktè yo fè nan prizon. Depi se pou ekip bandi legal la y ap travay, liberasyon plop plop. Nou rekonèt lapolis la ta kapab rezoud pwoblèm ensekirite a si gon volonte politik. Operasyon polisyè, wi, gen kèk ti operasyon ki fèt, gen kèk moun ki arete. Men, moun sa yo lè arete yo, lajistis libere yo, wi. Komisè gouvènman, sibtiti komisè gouvènman libere yo, lè moun sa yo se de moun ki lye avèk gang ki pwòch pouvwa. Ki mele zotobre nan pouvwa a moun pa ka pase Matisan san yo pa kwaze ak mouche lanmò? Ki mele yo bandi fè dap piyanp chak jou sou malere ak malèrèz? Kidnaping tounen katastwòf natirèl. Se yon klima tèrè gang yo tabli. Lapèrèz blayi nan lespri moun ki pa nan gang. Pouvwa a fè kòmsi l pa konprann. Plis gen ensekirite, se plis y ap pase plis tan sou pouvwa a. Ayiti gangsterize jodi a e n ap fè fas avèk banalizasyon lavi moun. Lavi moun pa gen okenn enpòtans pou otorite yo nan Leta paske yo konte sou gang yo e bandi yo pou yo kapab kenbe pouvwa. E tout moun kapab wè, lè otorite etatik yo voye lajan bay gang yo, yo fè yon ti kanpe sou ensekirite a. Lè yo vle ensekirite a ogmante, yo fè li. Yon ensekirite ki mache ak remot kontwòl. Sanzatann, kidnaping fè yon ti bese. Rnddh soulinye menm yon avèg wè ekip an plas la pa manifeste okenn volonte pou mete gang yo nan wòl yo. Pierre Espérance pa nan voye wòch kache men. Daprè li, se pèp la ki pou sekwe kò l. M pa kwè soti a li difisil non. Soti a li nan men pèp ayisyen an. Se pou nou deside pa viv ajenou, pou nou deside mouri debou. Viv ajenou sa vle di nou pa moun. Defansè dwa moun nan rekonèt pa gen fè omlèt san kase ze. Pèp souvren nan lari pou frennen zak ensekirite, se p ap ni yon zafè bouke flè, ni jetèm, ni bib nan men. Kanmenm, ap gen ti pich kannen oswa ti tèt kase. Solisyon an, se popilasyon an. Ou konn kisa pou l fè? Pou l frape pye l. Ap gen domaj kolateral, wi, se nòmal. Pou l frape pye l. Pou l mare bandi a kravat, bandi a kostim e bandi a sapat pou yo kapab libere peyi a. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi Jean Paul Lundy, kolaboratè nou ki t ap prezante m repòtaj sila. Nan North Carolina, gon nominasyon k fèk fèt la. Jameson Joseph Duguay nome nan tèt fan club Les Amis de Bobby de North Carolina. Toutalè n ap fè rès nominasyon. Jounal lan ap pete plafon. N ap vanse, zanmi oditè. Men, m ta renmen pran opinyon PRR, opinyon Guerrier, sou sa k rive nan Kafou Kwa, nan Lewogàn, yè lan. Avan m vini sa k rive nan Kafou Kwa, Lewogàn yè lakay mwen an, m sonje nan tranbleman de tè lan, yo te dekouvri yon bann moun. Paske verite a, li p ap rete kache. Gen de bagay w ap fè, li mèt jou lanmò w lan, verite a ap eklate. Te gen yon dam ki genyen pwòp kouzin li k ap kouche ak mari l. Men mari an ap viv an tè etranjè, misye toujou vin fè yon de twa mwa ann Ayiti avèk fanmi an. Dam nan gen kouzin li nan kay la ki ak mari an ke l pa t janm konnen. Se tranbleman de tè k pral fè l konnen. Jou lanmò moun yo, verite a pral eklate. Chacun a sa vie cachée. Si tout le monde connaît la vérité de tout le monde, tout le monde fermerait leur gueule, jan lòt lan di an. Ekoute. Epi yo sòti, y al nan otèl. Vwala kouzin nan te di dam nan li pral wè manman l lopital ki pa pote l byen, li posib pou l dòmi lopital la. Epi mari an k sot laba di madanm nan li pral wè manman l tou Tigwav, se demen l ap vini. Tou de moun yo sòti. Epi kote y al dòmi se nan yon otèl nan ri Sent-Onore a. Tranbleman de tè pran yo nan otèl la, l voye yo jan yo te ye nan chanm nan. An kostim dadan. Ok, mari a te dòmi nan otèl la avèk son dra imen. On appelle ça son dra imen. Ki se kouzin madanm li. Monchè, lè yo vin di madanm nan ke yo wè machin mari l bò lise Tousen an. M pa konn si l te wè otèl sa k ta pik. Donk lise Tousen an. Tranbleman de tè a voye moun yo jan yo te ye nan chanm nan, atè a. Madanm nan an kolè, ap kriye, l ap benyen kouzin nan a sa, a pataswèl. E sa w fè, sa w fè, baw, baw. Kadav, wi, moun mouri, wi. Pandan l mouri a. Epi mari an menm. Se ton trajik. Non, men, li, sa, e pou te wè sa k rive an. Madanm nan ap pase kolè, l di, an, e sa w fè m la? M peye lekòl pou ou, baw pou mò a, baw pou mò a, pran mari a. E moun ki di, non, non, madanm, yo mouri, kite yo. Ekoute, sa k rive Kafou 3 a, mesye, san lang de bwa, en, e kite kè nou pale. Ou ta gen madanm ou, epi l ba w yon manti, l al nan otèl avèk yon nèg. Li mouri nan otèl la tout nèg la. PRR. Yo voye imaj yo ba ou. Ki t ap reyaksyon w? Bon, e. Egzèsis difisil, hein? Bon, swetons ke yon nèg pa viv sitiyasyon sa, men si w ladan l, ta kapab gen reyaksyon, moman ba ou. Li gen anpil emosyon ladan l e chak moun t ap viv li selon yo menm, selon fason yo viv relasyon yo avèk madanm yo, relasyon de koup yo. Ann pa fè l long non. Ou ap rele anbilans, ou al pran madanm ou, mete nan mòg kò. Se bon? Wi ou non? Non men, sa Bernard vle di la, se ke. M poko rive sou ou, m poko rive sou ou. Mwen menm m ap bay opinyon pa m. Wi, men w ap kouri dèyè l pou l ale rapid. Li pa senp konsa. Wi, wi, paske nou pa ka pèdi twòp tan. Non, men li pa senp konsa, wè. M poko rive sou ou, wi, PRR. Sa w ap fè? Bon, de tout fason, se madanm ou, e nan lavi tou kòm nan lanmò, sa k fèt la, li rive deja. E se ou k pou parèt, enben, w ap pran kouraj ou a de bra. Kanpe. Enben, sa k gen pou fèt la, l ap fèt. Donk, mentnan koulye a, kesyon an, se si moun nan te vivan, paske nou kwè kesyon an di, si ou rive ou jwenn madanm ou mouri, pa vre, nan yon chanm dotèl tankou sa n ap pale la a, ki reyaksyon w? Mwen menm m ta ka pi byen reponn, m ta ka pi alèz pou m reponn nan vivan an, wè kijan m t ap reyaji. Men pou lanmò a, m ap fè fòmalite yo. Se madanm mwen, m ap prezante sa m gen pou m fè pou deplase mò a, m fè li. Donk, aprè koulye a, m fin fè antèman, e m pral retounen nan yon pakèt refleksyon pou m di kèt pandan, non, non, ekoute, se yon kesyon, non, a vle di non, la, non, koulye a la, Donk, lè m fin fè antèman e la, koulye a la, m ap reflechi, m ap mande pandan tout tan sa m t ap viv avèk fi a, nan kisa m te ye la? Donk, li pral pi di ankò pou viv aprè. W ap aji epi aprè w reflechi aprè. Jisteman. Ok, aprè lè fineray. Guerrier, ki ap reyaksyon w? M panse apwòch mwen pa twò diferan de pa Pierre Renel la. Paske kanmenm, legalman, ou pral oblije pran responsablite w. Ok. Sa vle di, menm lòske nan moman aksyon an, sou emosyon, ou ta di, bon, m pa prale, m ap kite l, men Leta ap fè w pran l, paske se kanmenm madanm ou. Ya, e se parèy, lè w nan ou marye, moun nan ansent, donk, se pitit ou. Kounye an, ADN, lòt bagay pral fè ke ou di, bon, pitit sa pa, wi. Wi, ok. Kounye an, nou ta renmen konn reyaksyon w? Non sèlman m pa pral fè konsta, m pa pral sou lye an, m pa pral nan fineray la. Sa se ma pozisyon. Wi, non, men kounye a, Leta ap fòse w pran responsablite w. M ap fè l pa pèsòn entèpoze. Si kèk manm nan fanmi l vini, e m siyen yon chèk, m di yo fè swivi yo. Men jou antèman an, m ap abòne absan. Se ou k ap pran responsablite w kanmenm pou antèman an. Men pa al nan fineray la, se petèt yon lòt opsyon. Ditou pa. Rendez-moi fou ou sage. Madanm mwen, m ap leve 3 zè di maten pou m met pen sou tab lakay mwen, pou m bay tout sa k bezwen nan kay la, pou m pa janm kite yo an pàn anyen, achte machin, jere yo jan m konnen. M konn sou volan an, m ap vin kondwi la, epi yon kamyon dlo, ponp, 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 klaksone m, lè m leve m wè se yon kamyon dlo k devan m. Toutan sa rive m sou wout Mèji a. Pou m jere fanmi m. Epi pou yon fi al banboche avèk yon nèg nan otèl, epi li mouri, mwen menm Robert Celine, Bob se, tout sa k ap fèt yo, l ap fèt pa pèsòn entèpoze. M ale fè konsta, jamè. Al nan fineray lan, m ap toujou jwenn yon eskiz pou m abòne absan. W ap jwenn yon eskiz kanmenm? Ya, pou m yon abòne absan. Dakò? Bon wi, epi zanmi sa di mwen, chak moun jere emosyon yo nan fason pa yo. Ya, mwen menm sa m di w lan, m ap fè l. M klè sou sa. Sa m di w lan, m ap fè l. M pa pral nan fineray lan. M pa pral chèche jij pou fè konsta. Nonobstan ke kèk manm nan fanmi an ka vin kote m, si m gen lajan m ap bay pou yo fè swivi yo. Jou fineray lan, m ap fè yon matant, yon pwòch pran yon machin, mennen timoun yo al asiste l, mwens mwen menm. Ann vanse. Bon. Ok, nou fini avèk ti deba sa la. Ban nou al pale avèk Duclos Benissoit ki gen yon nouvèl tris pou anonse nou, piske li aprann nou Chrisman Dispose, ki se yon sendikalis, manm direktwa Mouvman Inifye Transpòtè Ayisyen yo. Nou pa bay presizyon sa k rive Kafou Kwa non. Mwen m pa gen twòp detay pou. Se yon fi ki sòti k al nan otèl avèk yon nèg. Tou de moun yo gen vi yo, ni nèg la, ni fi an, yo jwenn yo kadav nan chanm dotèl la. E gen enfòmasyon fè konnen se yo 4 ki te antre nan otèl la, 2 koup. Lè premye koup la ap sòti, yo mande pou lòt moun yo. Yo di yo poko prale, y ap fè yon ti dòmi. Yo di non men e yon sèl machin ki te mennen yo, ou pa ka ale san yo. Lè y al verifye nan chanm nan, yo jwenn ni fi an, ni nèg lan, tou de kadav sou kabann otèl lan. Nan Kafou Kwa, nan Leyogàn. Wi, nou pa gen detay sou lòt 2 moun yo. N ap gen detay talè avèk James, avèk James Felix. James Felix deja ap chèche tout enfòmasyon yo pou al ban nou bon detay, zanmi oditè. Nou atenn 5 chif sou Facebook la, 11274. Epi sou YouTube la, nou 16000, n ap file ale. Nou se Karayib FM, jounal tout peyi a. Se ta di m t ap rele twoubadou vin jwe nan vèy la, anpil kleren t ap koule, fòk nèg k ap pote sèkèy la danse ak mò a. Dakò. Chacun a son point de vue. Non men menm kote misye ye avè w li menm. Ah ok, ah wi, ah wi, e kòrèk, kòrèk. Men moun k ap pale. Li kòrèk la, li kòrèk. Sa di misye pa montre w tristès menm. Jamè monchè! Jamè! Mwen m jou antèman an mwen menm, se rilaks m ap rilaks lakay la wi. M bay yon machin pou timoun yo al asiste manman yo, anndan kay la m ap jwe gwo mizik mwen la, Ale larivyè zanmi m, se mizik sa yo m renmen, sitou bal li yo, m ap pase nan kay la avèk gwo volim. Non, l pa di vivan. Ann refòmile kesyon an. Vivan? Wi, vivan. Bon, vivan ankò. E menm vivan, se menm reyaksyon w t ap genyen tou? Si w te jwenn fi a vivan nan chanm otèl la. E kòmsi pandan l kole a yon nèg anndan otèl la? Oh non, je suis un spiritualiste. Pou mwen l tou mouri. Pa gen okenn, pa gen diferans ant souf pa bat sou li e souf bat sou li. Mwen, pou mwen, se yon moun ki mouri. M p ap janm pale avè l nan vi m. Bagay yo konplike. E si se ou menm madanm ou ta jwenn. Je suis le petit-fils de mon grand-père. E si se ou menm madanm. Écoutez, je vais vous dire une chose. On bagay familyal ki te rive nan fanmi m. Pou m di w kiyès Bòb la ye. M te di w se pitit sa ki pral fè onè tout fanmi an. Men se t on kout pitit. Granmè m bay granpè m. Granmè m s on nèg nwè, grann mwen s on fanm nwa. Epi yo f on bèl grenn pitit fi e ki fèt nan jou menm fèt Sent Woz de Lewogàn. Granpapa m di l ap okipe pitit sa pi byen ke tout pitit pa l yo, e l al sou kabann nan, l di grann mwen pitit sa pa pou mwen. Men l okipe l, ba l akdenesans kòrèkteman. E se pitit sa k pral fè grandè tout fanmi an, ki rive Ozetazini, ki aprann nou met mont depi anfans nou, etsetera, etsetera. Men w konn sa granpè m te fè? Granpè m te di granmè m, pou l pa janm rankontre avè l nan vi isiba, L al abite nan yon andwa inabitab kote se koulèv ki abite nan andwa sa a. Lè l desann, l al pran ti dlo li, li di pou tè pye pa l pa rankontre ak tè pye grann mwen. E l te respekte mo l jiska lamò. Mwen menm, ke w mouri, ke w pa mouri, nan aktivite a. E sa fè mwen menm, m fè tout efò pou m bay pitit mwen sa l bezwen, pou m bay fanmi m sa l bezwen, pou e pa lòt moun k ap ba li l pou mwen. Otomatikman w komèt yon zak konsa, egzistans ou ak lanmò w se blan bonè, bonè blan. Pou mwen menm. Sa se mon opinion personnelle. E se kòm yon egzèsis de mezon maten an. M sipoze koup yo ki ansanm la, yonn ta kab fè egzèsis la avèk lòt, e menm si yo pa adrese yon kesyon dirèk, men chak moun ap panse nan sitiyasyon pa yo, ki reyaksyon yo t ap genyen. E la nou tou poze pwoblèm de fidelite ki genyen nan koup yo, e se yonn nan prensipal koz divòs yo, avèk tout konsekans ke yo genyen sou fanmi yo. E sa fè nan ti refleksyon m te fè dènyèman, m te di lè w se gason fòk ou gason. Asime w, pran responsablite w. Pa chèche konn si paran fi an gen kay ou pa. Pa chèche konn si paran fi a gen kont an bank ou pa. Depi w se gason visye, fòk w asepte tout bagay ki rive. Men depi w se yon nèg ki pran angajman w kòm gason, ki konnen se avèk suè fwon w pou w ganye pen w, Fi an ap fè pitit ou menm w ap travay, se yon lwa natirèl aprè defèt nou nan jaden Dedenn, ebyen depi w pran responsablite w nan sans sa gen de bagay ou pa dwe asepte. Dakò? Men si w se yon gason wiwi, yon soumi k ap viv pa egzanp, m sonje gen yon zanmi mwen ki di mwen ke monchè jwenn kay pa fasil, papa madanm ni kite yon bout tè. Li te fè yon ti kay nan lakou a, li pral fè yon kay pou madanm nan sou tè a. M di l bòn wout. Misye bati pou madanm li yon bèl ti kay. Men moun yo te nan yon ti demanbre nan lakou a, nan Pòtoprens wi, nan zòn metwopolitèn. Kounye a, depi lè l fin bati kay la, tout moun sot nan ti demanbre a, yo fè chanm pa yo nan kay la. Gen yon jou, foli otorite moutre misye, madanm te di l yon ti bagay deplase, misye al bay madanm nan yon sirad, yon varad. Hey! Sa misye pran, manyòk anmè pa pran l Lagonav. Lè yo lage misye, misye tankou yon nèg ki fè aksidan avyon. Gen ki te gen kastwòl nan kizin nan, kouri, biw! Yon kout kastwòl nan tèt li. Gen ki t ap pile pilon epis ki parèt nan do tèt li, biw! Misye di, ah, sou kay mwen an n ap bat mwen met sou li. Ou konn ki repons yo te ba li? Yo di li, leve kay ou al mete l yon kote ban nou trankilite nou pou nou viv ak fanmi nou. E l pa ka leve kay la. Li pa ka leve kay la. Misye se sou do kay moun li te mache dòmi wi. Li pa janm ka met pwent nen l nan kay sa ankò. Ok. Bagay dwòl deyò. Se yon reyalite anpil nan nou ap viv. Sa vle di lè w se gason, w gason nèt. Gen de woulib olye w pran l tankou frè Telò di pou fè w te mache a pye. Paske lè woulib la mete w nan matye wout, Tout machin ki pase, pase chaje. Tout moun rive lakay yo ki te ret nan stasyon, ou menm menm ou nan wout la, w ap bat wout wi. Dyab ka menm atake w sou wout. Sa vle di lè w se gason gen de woulib pou w pa pran. Mwen m pa, mwen m tout fi m frekante, m pa mande w kisa manman w genyen, kisa papa w genyen. Mwen m konnen m se gason. Se pou m fè devwa m. E se yon tout nèg ki pa fè devwa yo kòm gason, yo dezobeyi la parole de Dieu ki di pou gason an travay pou l okipe fanmi l. E fi a menm l ap la pou l fè pitit, etc. Okipe kay. Ki bagay sa egziste toujou? Sa e bagay lontan wap pale la mezanmi. Ki bagay la pitit fi la fè pitit la. Si gon bagay ki ranplase labib fè m konnen. Non ah ki labib la. Mond ap egziste. Si gon lòt bagay ki ta ranplase. Mond ap evolye zanmi. Bon nou pa ta bezwen. Men si sa te sifi a li menm nou pa tap bezwen lwa yo, nou pa tap bezwen palman, nou pa tap bezwen dekrè. Bon ki bagay pou fi ret nan kay fè pitit sa fi pral travay tou. Apa fi gen fi prezidan gen fi tout kote. Sa genlè fache. Non non. Sa pa alamòd ankò. Fi ret lan kay ap fè pitit la monchè. Ok. Ou ka jwenn sa nan kèk sosyete. Wi, wi, nan ka la kèk kote. Nou sivilize. Yo wè nou. Men n asime. Wi, bon, men son chwa. Nou pa ka wè bagay yo menm jan. Mwen menm Robert Celine m pat la, y achte 4 sak siman mwen vini m vini m remèt kòb la. M remèt moun nan kòb li. Madanm ou ki t achte l? Wi, paske se mwen k ap fè kay pou li la. Se mwen k pou fè kay la, e mwen k mèt kay la. Li prete m yon kòb. Epi m remèt li. Je suis le chef de ma maison. Je ne sais comment ça fonctionne chez vous, mais chez moi, nous sommes vraiment intègres. Son chwa, hein. Son chwa, nou pa oblije fè menm chwa avè w. Ditou pa. Wi, menm jan ou panse fi a rete nan kay ap fè pitit la, nou menm nou pa wè l konsa. Nou evolye. Wi, non, non, nou evolye. Wi, nou pa oblije rete ap swiv labib. Wè, ki date, m pa konn depi ki tan. Epi kounye a pou m rete nan labib, labib, labib. Non, men m bay wòl avèk misyon chak moun aprè defèt nou nan gran jaden an, jaden Dedenn. Wi, nou fini? Fini, wi. Ok, se yon parantèz, hein. Duclos Benissoit, bonjou. Ou aprann nou yon nouvèl tris. Chrisman Dispose, ki se yon sendikalis, mouri. Kisa ki genyen kòm enfòmasyon anplis? Nan ki sikonstans sa rive? Bonjou. Bonjou, Guerrier. Bonjou, Bob. Bonjou, Daniel. Se avèk tristès maten an m ap anonse nouvèl sa a. Chrisman Dispose se yon sendikalis, manm direktwa MUTH, Mouvman Inifye dè Transpòtè Ayisyen. Se yon tip m konnen depi 22 zan. Yon tip byen. Dayè, pèsonèlman, m ka di misye, misye yon papa pou mwen, se yon frè, yon bon frè, yon bon zanmi. Bon, m pa konn kisa m ka di ankò de misye. E li k mouri nan otèl la? E sesi pou tout, e sesi pou tout kòlèg. Non. Pou tout kamarad li. Yè swa, dayè, se lakay mwen misye sòti. Lakay mwen. Li te gen machin li ki te gen yon pwoblèm l al ranje l. Li pase pote yon bagay ban mwen. Non sèlman li vini, l ale, li retounen ankò. Paske m di m gen de bon rapò. Dayè manman m malad, trè malad, se misye k kanpe avè m kòm yon frè, k ap al lopital avè mwen, ki fè tout bagay. E pandan mwen kouche, epi misye fin ale, epi telefòn mwen sone, mwen se pitit misye rele m. Li di mwen, Deji, paske misye rele m konsa, e m ap rele poze m pa wè l non. Li pa reponn. M di, a, men kòman li pa reponn? Misye ta dwe rive deja, mwen m di ban m rele l. Rele l, rele l, rele l, li pa reponn, rele l, li pa reponn, epi se lè sa a, misye aprann mwen devan lakay misye nan Santo 19, yo tande yon bri bal. Misye pral etranje kanmenm li menm, ti gason an, lè l sòti, jwenn papa a devan lakay li, krible anba bal. Misye pa nèg ki janm nan kont a moun. Misye pa nèg ki janm nan pale avèk moun. Kesyon ensekirite sa ke n ap pale chak jou, chak jou, li vin, yo fè l tounen yon tas kafe pou nou. Paske depi w ouvri radyo, beng, se sa pou w pale. E fò Bob sa pale de sa, fò w pale de sa, fò Pierre Renel, fò tout jounalis ap pale de sa. Li vin tounen yon tas kafe pou nou. Nou pa kapab kontinye ap sipòte bagay sa ankò. E maten an, m ap tande Pierre di yon bagay. Pèp ayisyen an twò pasif. E sesi, pasivite nou pèmèt ke y ap aji avè nou jan y ap aji la a. Mwa dènye a, yo te kidnape yon sendikalis pase plizyè jou kont ranson, yo te libere l. Bon, sa pa menm bay chans menm pou yo ta pran l, pou yo ta libere l oubyen chèche yon jan pou l sòti. Yo tou retire lavi l. Bagay sa nou denonse l e n ap kontinye denonse l e n ap di tout peyi a kòm nou toujou fè l, tout mouvman k ap fèt pou lite kanpe kont ensekirite nou ladan l. Nou patisipe ladan l. Men m panse ke leve kanpe jan n ap fè l la li genlè pa sifizan paske moun ki di y ap dirije peyi sa a, mwen chak jou n ap joure la nan radyo kay, m pa yo pa gen santiman. Men tou, yon bagay m ap di la a, e mwen asosye l avèk yon bagay Bob C te di li pa twò lontan non. Men m ap reprann li. E mwen menm m dakò ak sa, m kanpe dèyè l pou nou di Core Group, kò gang sa a, avèk madanm Lalin nan tèt li, bay peyi a yon chans. Pou nou di tou politisyen vagabon sanzave sa yo ki nan peyi Dayiti ki anpeche peyi sa a vanse tou, bay peyi a yon chans. Paske si n pa t gen politisyen k ap mache anba vant moun sa yo, ki te kenbe respè yo, kenbe diyite yo, ki di nou nou ka goumen antre nou, nou ka gen pwoblèm antre nou, epi nou rezoud li pou n bay peyi a yon chans, moun sa yo ta ban nou lapè, omwen nou ta rezoud pwoblèm nou genyen. Dayè se yo menm menm ki te di yo felisite gen de gwoup de jèn ki mete yo an asosyasyon de gang. Kounye a pèsonn pa kab mache. Yo tire 2 medsen sou volan machin yo menm jan yo fè kanmarad Christman sa. Mwen anonse nouvèl la m paske mwen se kòdonatè m oblije se mwen k anonse l men m ba w garanti depi yè swa m pa janm fèmen zye m se dlo ki nan zye m paske misye pa m pa wè moun k ap ranplase misye nan vi pa m mwen menm. M se yon moun m rankontre konsa an 98 m rankontre m pa t konn ki moun ke l te ye. Men misye se yon moun, pandan m al Etazini, manman m malad, misye deplase nan tout moun ke m konnen m konn ap kotwaye. Se deplase, l al jis Jakmèl pou l al pote yon bagay bay manman m san m pa menm konnen. Se lè m tounen vin isi, manman m k ap aprann mwen sa. Depi lè sa m konn a misye, tout kote m ye, misye la. Misye konn tout bagay mwen e nan sendika misye se yon egzanp misye pa nan pale avèk pèsòn nan goumen avèk moun misye toujou dayè l pa yon nèg k ap pale fasil nèg yo retire lavi misye nan men m pa konn ki moun yo retire lavi la se yon malere se vre men se yon malere ki onèt ki bon nou denonse bagay sa e n ap kontinye denonse jan pou denonse men n ap di moun sa yo p ap fè anyen nan peyi a ke yo retire kò yo bat dèyè yo 2 tap paske nou pa ka kontinye peyi a oubyen popilasyon an. Se pa paske se Kretman ki fè nou pale, gade nou toujou pale kont kidnaping, kont tout moun y ap kidnape nan peyi a, nou manifeste, nou fè grèv kont li. Men kounye a èske manifestasyon e grèv l ap sifizan? Talè a Pierre sot di yon bagay e mwen m panse pou pèp ayisyen an fò n sispann ap kriye. Monchè, si se 10 mil, 15 mil, 20 mil ki ka mouri pou tout rès moun yo viv, ke nou fè on sèl nou leve kanpe tout bon pou yo pou touye nou, oubyen pou rès moun yo viv, paske nou pa kab sipòte bagay sa ankò. Ou vin nan radyo a, ou vin travay, ou pa konn si w ap tounen lakay ou. Ou al nan mache, ou pa konn si w ap tounen lakay ou. Ou al lekòl, ou pa konn si w ap tounen lakay ou. Ou al nenpòt kote, ou pa konn si w ap tounen lakay ou, c'est inacceptable. Nou di kò gang sa a ki ap dirije peyi a, ki le Core Group la avèk madanm Ladin nan tèt li, bay peyi a on chans pou nou. Bay peyi a, ba nou manda yo 2 tap. Retire kò yo, kite nou pou n jere pwoblèm sa. An Ayiti nou ka jere pwoblèm nan, men akoz de yo nou pa ka jere pwoblèm nan. Ak politisyen k ap mache anba vant yo, pral reyini avèk yo, pral de dyòb nan men yo, pou yo ka vin prezidan, vin premye minis. Fò yo sispann fè sa tou pou mèt n ap sove peyi sa. Donk denonse sa k ap fèt, se sa ki fèt la. E sa li veritableman e rache kè m. Mwen te di aske se mwen menm ki anonse l nan Radyo Karayib pou m di kri sa n ap pase tout tout chak jou nan radyo a pou n ap di kote dirijan sanvègòy yo. Fò m te fè nou pa de sa e se premye radyo tou m rele dayè se premye okazyon m rele pou m ka fè pa de fristrasyon nou e de doulè nou. Vwala. Mèsi anpil Duclos Benissoit. Ou di sa pase Santo konbyen? Santo 19. Santo 19. Pase nan pòt dantre lakay li. Vè kilè konsa? Nan machin, vè antre 8 è edmi e 9 è. Du soir. Guerrier pou fini. Youn nan bagay ki plis fè kè ki rive nan bagay sa yè swa. Lè ti gason an rele m pou l di m sa. Li pou kont li nan fènwa anba a, men vin gen 2 bakòp polis ki vini. Sa fò nou di nou pou nou konnen. Pandan se tan nou konnen gen de polisye k ap fè efò, men gen moun tou k p ap fè efò, ki pa gen estabilite. Lè gon krim ki fèt yon kote, e se krim sa se bal ki tire moun nan, moun nan nan volan machin li. Bakòp polis la dwe vini la pou l rete jiskaske yo menm yo rele al pran jij depè yo vin avèk yo fè konsta pou yo leve moun nan. Mesye yo vini, y ap kesyone ti gason an, mwen tande menm y ap kesyone ti gason an, se kòmsi misye te dwe ap kriye, nèg la ap kriye a, kòmsi misye pa sansib, nèg yo vire do yo, yo fin pran done nan menm eleman, yo vire do yo ale. Yo kite kadav la. Aprè sa, yo pa fè kenn konsta, yo pa rele kenn jij depè, yo pa chèche kenn jij depè pou fè konsta, jiskaske. Sètadi yo pa sekirize sèn de krim nan. Yo pa sekirize sèn de krim nan, yo vire do yo al fè wout yo. Se pa posib. Men ki sa m ap viv la? Kounye a kòman w pral fè konnen pou ki etid ou ka fè sou krim sa a? Nèg yo vire do yo y al fè wout yo. Men omwen petèt te gen youn ki te rele yon ponp finèb ki fè vin pran kadav la. Kòm yo di m sa, mwen di sa tou. Lapolis pa t gen dwa deplase. Se pou yo rete la jiskaske jij depè a vini. Se pa posib pou n ap peye e taks nou, pou n ap peye des agents de police. M pa di tout pa fè travay yo, paske m wè ki efò k ap deplwaye tou kèlke pa. Men sa k fèt yè swa tou nou deplore l. Nou di popilasyon ayisyèn nan, si nou kontinye ap rete nan lorye, n ap kriye, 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 definitivman nou tout ap vire do kite peyi a, paske moun ki pi pwòch mwen ki aletranje di bon, e misye te pwòch ou, se sa men, sa w ap fè nan peyi sa toujou? Mwen m p ap fè yon pa, se la pou m rete nan peyi mwen, m p ap fè yon pa, se batay pou nou batay pou nou chanje imaj sa ke vagabon sanzave mete nan yon peyi ki tèlman dous. Yo renmen peyi a. M tande pati sa ap enimere yon pakèt bagay nan semèn nan. Petèt gen moun ki leve kont sa. Men se egzakteman sa pa fè anyen pou ede peyi sa a. Men nan kisa n ap tonbe jodi a? Chak jou nou leve, moun mouri. Chak jou nou leve, yo kidnape moun. Chak moun, kounye a si yo pa vle yo kidnape w, y ap touye w. Qu'est-ce que cela veut dire? Donk, mwen denonse sa e m te di aske mwen fè laprès konn sa e lapopilasyon ayisyèn konn sa e lemond antye konnen sa k ap fèt ann Ayiti a, kò gang rele Core Group la, li se premye ladan l, men fò n di politisyen a jere nou, yo tou pa met tèt yo ansanm, yo pa anyen an tou, yo menm tou, yo konn sa k ap fèt la tou. Alo Diclo, kiyès sitwayen an te ye? Èske l gen madanm? Èske l gen pitit? Ki jan de aktivite l t ap mennen? Misye gen madanm, ane dènyè, si w sonje sa, Bòbsè, misye te gen yon eleman Tout moun t ap pale de li anpil, ki rele Peterson Despoz, yo te tire sou Dèma. Ok. Se papa misye. Prepare pitit li, misye se yon nèg ki kondwi machin, ki prepare pitit li, misye anviwon antre 56 ou 55 an, ki prepare pitit li, misye gen omwen 4 ou 5 timoun, misye marye lakay l ak madanm li. M di w se la, dayè mwen di w se lakay mwen misye sòti l pot yon bagay pou mwen, epi l ap tounen al lakay li nèg yo asasinen l devan lakay li, se yon moun yo t ap tann men fò m di w tou. Asasina sa, se bagay m ap eseye kesyone l devan kote misye rete a pou yo vin yo tiye l la, anndan machin nan. M poze tèt mwen kesyon, kòman se fè sa fè rive? Èske se yon moun yo te vin tann pou yo fè zak sa sou li? Paske lè sòt sòti depi deyò, kote l ap kondwi pou l rive devan lakay li a, li long anpil, si yo t ap kouri dèyè l, yo ta kouri dèyè, tire dèyè li. Men nan machin nan te ka fè aksidan, machin nan pa fè aksidan, l kanpe sou plas e se devan, nan antre lakay misye, yo asasinen l. Ou di jounen jodi an, Duclos, fòk popilasyon an retire lasi nan je l, gen de moun pou n mande dè zesplikasyon, esplikasyon klè sou kesyon ensekirite a, kidnaping nan an patikilye. Ou di madam Lalime an premye, Core Group an dezyèm pozisyon, fòk nou al mande yo sèten esplikasyon. Mwen m pa menm di madanm Laniel nan premye se li menm kap mennen kò gwoup la. Paske li te di li bon pou nou gen tout gang yo gen donk yo mete yo ansanm yo fè federasyon li bon jounen jodi a men nan kisa nou ye yo pa ran yo ki fè ipokrizi ki genyen tou o nivo dèzetazini gon bagay kap pase la an ikrèn avèk larisi sak pase yo pa mete dè milyon de dola. Dè milyon e dè milyon de dola deyò pou yo bay Ikrèn zam pou l batay avèk Larisi. Ah wi, se vrè. Epi kòman ou ka konprann jounen jodi a gen de moun ki vin la yo kidnape yo ki sipoze bay lajan pou fè moun sòti epi yo pa ede lapolis fè anyen. Poukisa pa bay lapolis la yon 10, yon 15 elikoptè de konba? Yo pa ba l yon bon de twa cha blende pou l fè fas kay sa. Se vre wi, se yon bagay yo menm yo mete yo pri ta nou. Madam Lalime avèk Core Group la se premye responsab paske se yo menm menm ki te dere rang yo. Dezyèmman, nan pale tou avèk politisyen lakay nou yo ki refize mete yo dakò pou yo jwenn yon solisyon ayisyèn ak kriz sa a pou n sòti ladan l paske yo pito ap tann kiyès blan ap bay benediksyon. M pa kab konprann ke gen de moun ki la ki di y ap dirije peyi a, bay sa pase chak jou kòmsi gen leta. Kòman initè a? Wi kòmsi. Mwen m te m tande menm lò tap lò tap fè diskou sa a m te m ta m ta analize l m konprann li e m adere m avèk li. Pou si yo vle manje nou tout ansanm konsa, yo koz sa n ap pase la ke yo fout ban nou peyi nou, kite nou antre nou, nou ka batay yon fwa, de fwa, twa fwa aprè sa monchè nou ka fè yon ti pak epi nou ka rezoud pwoblèm nan. Men tank y ap foure dwèt yo nan je nou y ap ann nou y ap di monchè ou se ou pi bon lòt la pi mal epi lè sa ap mete nou youn ap antre dechire. Jan ke ansyen prezidan yo te di l, e jounen jodi an men nan ki sa peyi Dayiti tonbe, tout moun vle pati kite peyi a bon, monchè gen pap pati paske mwen m pap pati kite peyi Dayiti paske moun ap fè zak. Nou di mesye gang yo, mwen m pa t janm konn rele yo gang, m te konn toujou di gen de moun se yon majinalite. Men lè w gade pou w wè se de moun ki nan katye popilè yo, Se nan moun ki nan klas mwayèn nan, se yo k ap pase mizè sa a. Y ap kidnape yo chak jou, y ap tiye yo chak jou. Kounye a fò m oblije kesyone tèt mwen, m mande ki moun yo ye yo menm? Ki moun yo ye yo menm? Poukisa y ap fè travay sa a? Èske yo pa panse yo te ka itil peyi a yon lòt jan pou libere nou de konze, pou ta libere nou de entènasyonal sa a ki mete pye yo sou kou nou depi 200 zan? Li te ka fèt pi bon, li ka pi bon. Men sispann teworize popilasyon lakay ou. Paske se nan pèp la w rete, se la w ap viv. Kou yo fin sèvi avè w, yo ajite pouvwa yo, yo pral touye nou grenn pa grenn. Ke nèg yo pran konsyans de sa, pou yo omwen fè yon volte-fas pou kite peyi sa a, oubyen ba nou chans pou yo patisipe nan devlopman, nan liberasyon total kapital peyi sa a. Si m byen konprann nan entèvansyon w lan, Duclos Benissoit, moun ki mete nou nan sitiyasyon nou ye jounen jodi an, Li pa ka pwoblèm e solisyon alafwa. Si gen mach k ap fèt, mobilizasyon k ap fèt, fòk pèp ayisyen an kesyone l, kiyès k ap finanse mach sa yo? Kiyès k ap finanse mobilizasyon sa yo? Kiyès k ap bay mayo pou mobilizasyon sa yo? Se pa menm moun ki mete n nan sitiyasyon sa a. Ou di gen 3 gwoup moun pou popilasyon an idantifye, Katalankè loko yo, esklav amelyore yo, esklav de mezon yo, k ap fè tchoul patwon yo, Avèk Core Group, Madam Lalime an patikilye? Definitivman mwen m dakò avè w, paske sa w ap di a la se modèl pou mwen, se sa k ap pase nan devan zye nou. Bon kòman fè pou moun sa yo mete nou nan sa nou ye la anpi n ap mande yo solisyon chak jou y ap voye emisè vin pou nou, sa yo ban nou anbasadè sa, ban nou chaje zafè sa, li pa bon yo chanje yo voye yon lòt. Se politik pa yo y ap fè. Paske si yo kenbe nou jan nou kenbe nou la, nou pa leve tèt nou, y ap tou, n ap toujou tounen bout pipo, y ap voye nou tounen. Men paske nou pa Ikrenyen, si n te Ikrenyen, yo t ap wè pitit nou, se estomak yo ap bobo li, yo konprann, bèl ti imaj, men yo pa t ap voye kòd lans nan tèt nou anba yon pon. Sa di yo pa bezwen nou. Men peyi a tèlman dous, se yon peyi ki gen tout richès li ladan l ki poko eksplwate. Y ap gad sa dekouraje nou tout, y ap touye nou nan lame, y ap voye moun vin touye nou avèk kout bal, jiskaske yo jwenn de moun nan peyi a menm ki di yo gen lajan. M di yo di yo gen lajan. Paske m pa ka rele moun sa yo boujwa, paske tout moun wè kisa boujwa fè nan sans avè yon seri de peyi. Menm m ap di tou prè nou la. Ebyen, tout boujwa dominiken yo, mwen m te wè ak konbyen lajan yo te patisipe pou yo kapab pèmèt ke yo jwenn, yo patisipe nan devlopman peyi yo. Men lakay nou, fò n konn a ki kou yo patisipe, e kot lajan sa yo sòti. Mwen, m panse, m dakò avèk ou, m pa kapab mande moun k ap touye m nan, epi m ap mande kòb pou ban m mwayen pou m al fè manifestasyon. Li p ap mache, paske si yo pa ban mwen kòb, m p ap ka manifeste. Fò nou kòmanse manifeste avèk boutèy dlo, fò n kòmanse manifeste san mayo, fò n kòmanse manifeste avèk do touni, paske esklav yo pa t gen mayo sou yo, yo pa t gen rad sou yo, yo pa t gen sandal nan pye yo, yo pa t gen soulye, se zago yo te atè a, epi yo mache sou pikan, yo mache sou koulèv, yo mache sou tout bagay, jiskaske yo libere Ayiti. Fòk li libere. Ke mwen menm avèk ou nou pa jou liberasyon an, men fò nou patisipe menm avèk tout moun de bòn volonte pou nou libere peyi sa, paske se pa posib pou Ayiti konsa. M tande ki ap denonse bagay maten an la. Se pa posib pou ou di gon gouvènman epi la pou chak moun ap plen men nan zòrèy ou, pwoblèm ensekirite, pwoblèm ensekirite, pwoblèm ensekirite, anyen pa fèt, sa vle di ou dakò sa k ap fèt la la. Ou dakò sa k ap fèt la. Li bon pou ou, se konsa w vle fè l, epi gon pakèt moun k ap sèvi anndan mouvman sa ki santi yo alèz. Ki ta dwe di non, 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 yo pito ap chèche wè kisa madanm Vladimir ka di, ap bay manti tout lasent jounen Nasyonzini, ap al mache nan anbasad amerikèn, al fè rankont anbasad de Frans, anbasad Kanada. Kò gwoup se moun sa yo menm ki pa vle nou avanse. Se pou nou kòmanse wè yo pa vle nou avanse, pou nou pran responsabilite nou. Pou nou, menm si nou manje mayi moulen chak jou lakay nou, sispann manje kònflè. Epi lè sa a w ap wè n ap pran destine nou, jèn gason jounen jodi a. Sispann panse se yon viza sèlman ki destine w. Depi yo rele w pou yon viza, ou santi w ou bliye tout sa w te genyen kòm kouy pou w kapab sèvi peyi w. Viza a bon pa gen pwoblèm ou ka vwayaje. Men gen moun ki gen viza pa janm vwayaje tou non. O final, Duclos, Duclos, gen anpil moun k ap tande w la, e 2 platfòm nou yo la ap limen seryezman, ni YouTube, ni Facebook. W ap di de bagay fò la. O final, fòk pèp ayisyen an idantifye vrè ènmi l ak fo zanmi l. Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Èske nou menm se zanmi sèlman n ap mache genyen, nou pa janm gen enterè? Alòske zanmi yo toujou ap ba nou taboulòk. Donk, jounen jodi an, Etazini k di n se zanmi nou an, y ap kouri dèyè nou ak cheval, ak chen anba pon Tegzas la, pandan ke y ap woule tapi wouj pou Ikrenyen, Ikrenyèn k ap kouri pou lagè. Bon, se, m pa konnen si w okouran, menm ti pyès yo te ofri kèk Ayisyen, jiskaprezan yo pa janm voye kòd sosyal ba yo non. Yo pa janm voye sosyal ba yo. Men sof mwen konnen pèp ameriken an, li pa dakò ak sa k ap fèt la, li t ap an minorite ki sa k pa dakò yo. Men pou yon gouvènman ki t ap poze yo se zanmi Dayiti, epi otorite yo di yo se zanmi Dayiti vre wi, men kisa zanmi Dayiti a la? Bon nou zanmi peyi a, men gade fatra nan peyi, nou pa ka ranmase l, yo pa ka ede nou ranmase l. Gade labou Matisan yo pa ka ede nou ranmase l, gade moun ki pa ka manje nan zòn Gran Ravin yo pa ka manje. Moun yo pito ap kounye a yo ba yo zam, pou yo ba yo seri de gwo zam sofistike pou y ap teworize popilasyon pa yo sou pretèks ke yo mete yo se gwo chèf yo ye, se pa vre, kou yo fini yo pral touye yo, pa janm konnen sa. Ki kote zanmi nou an? Kote Kanada te zanmi nou an? Yo te zanmi nou epi y ap fè nou kado 100 000 dola pou n kapab pwoteje polisye ki andikape nan kad travay yo. 100 000 dola wi. 100 000 dola. Lòt peyi yo, se pa milya yo ba yo, e pa 2, 3, 4 milya yo ba yo. Epi nou menm y ap ban nou yon miyèt ki se 100 000, 200 000, 1 milyon de dola. Se pa sa peyi Dayiti bezwen. Peyi Dayiti pa bezwen 200, 2, 300 milyon de dola. Peyi Dayiti bezwen de koperasyon ekstraòdinè. E kore bon, nou pè koperasyon sid, sid pou sa nou pè li. Fò n tout koperasyon bon, a pa de Sendomeng bò kote nou an la, yo pa gen kesyon pakèt lajan Santo Domingo, ebyen sa vle di parèt la, li pale de 6 milya, men 6 milya, epi lakay nou gen Taiwan k ap ban nou 100 000 dola, epi se la yo vle nou rete. Sa vle di m pa gen pral ak kesyon Taiwan, paske m pa konn ni youn ni lòt, men m vle di w, sa se te fo zanmi, si yo te bon zanmi, bon te gade wè sa m vle gade pou wè. Ou wè kriz sa, kòman w konprann, kòman w konprann? E analiz sa a n ap fè l ansanm. Ou fè l. Paske Guerrier fè l, e Pierre Renel fè l, e anpil entelektyèl fè l. Kòman se fèt-il tout moun konnen manda Jovenel, m ap pran yon parantèz m ouvri, se fini 7 fevriye 2021. Bon, an pou majorite a. Bon, e kò gwoup la kanpe l di, donk se 7 fevriye 2022, pa vre? Se sa l di. Bon, tout moun peyi, se sa ke yo manje Jovenel anndan sa a. Alò, yo manje l anndan sa a. Bon depi 7 fevriye 2022 a pa gen prezidan epi peyi a rete rete konsa ap dirije konsa? Si lap ret dirije konsa, e sa ki pi rèd la, politisyen aksepte antre nan tit de mwa aprè a, ki pa kanpe sou okenn lejitimite, sou okenn anyen, epi yap pouse moun nan tete, ap kote se zanmi peyi Dayiti. E sa pa janm ka fèt nan peyi a, paske yap fè nou rive nan mwa me, nan mwa jen, gade ou pral wè, pral gen de chanjman ki pral fèt la. Lè ou rive nan mwa me, nan mwa jen, si m di jen, Jiyè, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, sa fè anviwon 6 mwa. Nan 6 mwa pral gen eleksyon midtèm Ozetazini. Epi se lè sa a yo pral di konsa, yo pral eseye rezoud kriz la, paske Ayiti pa gen demokrasi, y ap vyole dwa moun, epi kounye a voye pwoje sa yo vle a. Se nou pou leve tèt nou pou gade, se nou pou kalifye pou nou gade. Imajine w, y ap fè presyon sou tout moun, fè presyon sou dwa moun yo, fè presyon sou jounalis, fè presyon sou sendikalis, sou tout moun. Li pa posib. Kò gwoup, mwen m ap di l ankò, kò gwoup, kò gwoup sa, se malè peyi a. Fòk Ayiti leve kanpe. Fò n konnen kounye a kote nou pral manifeste pou n pa pral manifeste devan ministè, devan primati. Sa pa pral gen anyen pou nou. Nou pral manifeste kote pou nou manifeste. Sa pou yo fè a pou yo fè l. Oubyen yo bon pou nou, oubyen nou pou nou pase e peyi a libere yon fwa pou tout. Mèsi anpil, Duclos Benissoit. Mwen remèsye w, tout ekip la. Se yon plezi pou m te avèk nou maten an. E mwen pale avèk anpil emosyon, se vre, men mwen di se zantray mwen k ap rache, paske se tip la ke yo krapile, yo asasine, il est un ami, il est un frère, il est un papa. Manman m pa gen pitit, se mwen sèl mwen genyen. Misye kòm se yon jimo, manman m malad, li pa kab leve, se mwen k ap leve manman l benyen. Pafwa li vini pran manman m li leve l tou. Li leve l tou. On sendikalis. Mwen menm gen yon gwo omaj bay sa li vin fè mal, fè mal, li fè mal, li fè mal. Mwen se pou touye nou, pou manifeste pou moun k ap vin aprè demen yo pa viv menm jenosid n ap viv la. Si nou touye nou, sa nou ka fè se batay pou nou sispann. Y ap mete zam, bon mwen pa la ki fò. Y ap rantre avèk zam. Kòmsi se nou pi renmen demokrasi. An kòmsi se pèp la pi. Mèsi, mèsi anpil, Duclos. Duclos Benissoit. Tout nos sympathies. Wi, ki t ap anonse nouvèl lanmò oubyen asasina Chrisman Dispose, ki se manm direktwa Mouvman Inifye Transpòtè Ayisyen yo, ki mouri nan Santo yè swa vè zòn 8 è yo. Li di yon bagay ki fò la. E fòk pèp la, n ap rive nan yon kafou fòk nou retire lasi nan je nou. Paske si yon moun se zanmi nou, se nan konpòtman l n ap wè sa. Nan atitid li afiche anvè w w ap wè sa. Lè gen te gen kriz gaz la. Etazini di l ap voye sòlda pou akonpaye pou al bay gaz nan ponp. Epi se yon taboulòk. Tout tout moun pran nan taboulòk. Epi lè n mande l kilè l ap voye yo, li di e nou k tande nou mal tande yo. Li voye n al achte aplikatè pou netwaye zòrèy nou. Li di kote l ta pral voye sòlda nan peyi tèt chaje sa a pou vin. E yo k te di sa. Epi jodi a, nou gran timoun. Fòk nou konprann sitiyasyon ke n ye a. Gen de esplikasyon klè e pou nou mande. E pou moun k ap mande nou kisa Katangè loko a vle di. Katangè loko a, se tchoul, tchoul sa yo k la. Pil fatra sa yo voye la vin di, vin, vin, se anvwaye espesyal yo ye. Sa yo pa ayisyen. Ou wè yo ayisyen, ou sanble yo ayisyen, yo pa gen anyen y ap fè nan enterè ayisyen. Se o detriman pèp la. Ou pa wè lè yo fin fè tout sa yo fè, ou pa wè jan y al onore yo. Ou pa wè jan y al onore yo. Ou pa wè kou yo tounen lakay yo, ou pa wè jan y ap jwi kòb yo. Se ou ki te panse yo t ap mal travay. Men, aux yeux de leur patron, yo fè bon travay. Yo onore yo. Pil fatra sa yo, aprè y ap fè bilan yo la, y ap onore yo kòm moun ki rann pi gwo sèvis avèk Lèzetazini. Paske yo byen pwoteje enterè. Epi yo met zam nan men nou, youn pou detwi lòt, youn pou avili lòt. Epi jiskaske yo pran sa y ap chèche a. Nou gran timoun. E se lasi pou nou retire nan je nou vrèman. Nou pa ka fè yon mach vre pou nou pa al kanpe devan Core Gwoup la, pou nou pale ak moun Core Gwoup yo, pou yo di ban nou yon kout men. Nou pa ka fè yon mach epi madan Lalime lib konsa ap flannen monte desann. Epi nou pa janm al devan an pou nou fè l wè pankat yo. Gen moun ki ekri angle byen, ki ka ekri kèk ti bagay nan pankat yo pou fè moun yo konprann. Se sa e tentennad n ap fè. Nou pa ka ap fè mach epi moun k ap ban nou mayo a e li k ap bay ti mesye yo zam. Moun ki ban nou kòb pou n achte dlo pou mach la e li k bay ti mesye yo zam nan geto a. Paske moun ki finanse ti mesye yo zam nan, li pa ka finan, li pa ka finanse mach la. Lajan sa a pa. W ap sezi wè nan mach la, lajan yo ban nou pou n achte mayo a, e lajan nou ankò yo pran yo nan lè yo te kidnape nou an. Yo ban nou pou nou fè tenten. Nou vin yon pèp makak. Lè a rive vre pou n retire lasi nan je. E pa dat m ap di nou retire lasi nan je nou. Nou gran timoun. Pou nou pa wè se Etazini ki pi gwo ènmi Ayiti nan moman an. An nou pa wè sa? A fèt gade nou. Kontinye non. Ok, ban nou al pale avèk zanmi sa, Elysée Décembre ki se responsab Miss Créole sa, donk ki li menm pase la pou kapab mete an gad moun yo, jèn yo sitou sou rezo sosyo a, piske genyen de moun ki ap itilize fo paj pou kapab pran lajan sou moun. Bonjou. Bonjou, bonjou, n ap salye Bob C, Pierre Renel, Guerrier e tout ekip teknik lan. Tout super branche RTVC yo, ke nenpòt kote w ye nan mond lan, nou salye w. Nou vin denonse maten an yon gwoup de moun ki pran malen plezi yo fè fo paj avèk non antrepriz la. Yo pran menm imaj ki sou pwofil paj nou an, yo mete sou paj yo, e yo pran tout pòs ki sou paj pa nou an, yo mete sou paj yo. Sa poko janm pwoblèm nan. Yo fè 2 kont moncash epi y ap mande moun yo pou yo peye a distans, y ap pote pwodui an lakay yo. Donk, lè moun nan fin peye, yo bloke l. Sa pou n fè moun yo konprann, paj, fo paj yo, yo pa gen anpil moun k ap swiv yo. Se de paj w ap wè 1000 moun oubyen mwens ke 1000 moun k ap swiv yo, yo fèk kreye yo, epi yo pa genyen menm nimewo telefòn avèk nou. Donk, moun yo se yon pwoblèm li, yo pa li ditou. Yo sèlman wè imaj la, yo wè Miss Kreyòl, epi yo avanse. Donk, maten an nou vin di, nou gen 3 fason pou nou idantifye paj pa nou an, vrè paj nou an. Premye fason an, nou enpegle yon pòs. Premye pòs w ap wè a, se pòs nou di bare vòlè. Epi nou mete nimewo telefòn yo konn abitye voye moncash ba yo a. Men sa nou pa ka konprann se ke yo kreye yon kont moncash avèk non antrepriz la, lè moun nan al peye, li wè se Miss Créole ki monte nòmalman. Non, men gon lòt moun ki viktim yon fòm anak konsa, bon, se sibèkriminalite. Genyen yon konpayi Plis ki sa, sa m pa ka sonje. Yo mete yon seri de bèl machin a vann. Non sèlman machin, kwè yo mete de goumèt, chèn an nò, bagay gwo gwo, bèl bagay. Yo mete a vann. E konsa yo kidnape yon moun. Nan al gad machin. Moun nan fin wè machin nan, li renmen machin nan, yo di l y ap fè l pou li. Mwen menm m manke pran nan kou a. Paske m bezwen yon zoreken, sitou lè m ap pote kadav moun ki sot Nouyòk, ki pral antere an pwovens, etsetera. Fò m gen yon machin espesyal pou sa. M te bezwen yon zoreken e de pòt yo. Sa yo te bay senatè yo, premye gwoup senatè lè Derasimon Dyesèl te senatè la. M pa wè yo ankò. M pa konn sa yo fè a machin sa yo. Paske anpil materyèl Leta k nan lari. E s on moun gen youn, li pa twò chè, li bon, fè m konnen. Paske m ap bezwen youn. Monchè, paske lè m pote kadav la nan pikòp la, sèkèy la, e twòp pwoblèm. Men nan sa, pop pop. E yon moun ki gen youn ki an bon eta, fè m konnen. Te kwè misye pran randevou Guerrier pou l al gad machin Dèlma 75? Yo di l y ap eseye machin nan, etsetera. Yo ka menm ba l machin nan, menm y ap ba l yon kont pou l depoze kòb. Yo pa kidnape misye? Yo pa kidnape l? Ou menm ou bon e kòb la yo pran? Ou pa di Bondye mèsi, ou pa fè sinakwa? Donk. Moun pa rete bay kòb sou entènèt mèt la avèk moun ou pa konnen. M pa konprann moun yo. Bon, pandan w ap di sa, Josele, pa egzanp, sitwayen ki te vin la yè a, non, pastè m te pran pou ki genyen e timoun ki genyen, kòman bay sa, gal sou do yo a. Gon sitwayen ki rele l, li di l se doktè kisa. Ok se sa e menm ekip bob yo wè se menm nou menm nan m pral fè m bezwen voye m pral achte ponp lan ok misye li di li di pastè a li pral achte ponp lan pou li ok men li di misye fò w mete e gon gon. Oh m byen kontan w di sa gen moun ki rele pastè a li ba li ba l li banm ponp ba l wi mèt la pastè kote moun yo fè gratèl nan tèt nan kò a wi wi wi. yon youn ki rele l ki di l li bay yon ponp konbyen meg, e pa ti ponp piti li ban m. Li ban m, li ban m bay ponp a tout dèlko. Li ban m bay nèg la mèt la. Bon kounye a moun sa, poukisa moun sa pral gade m la mèt la? Bagay terib wi mèt. Donk li di misye se menm ekip la, e donk, men fòk moncash misye aktive. Donk li di misye kont mwen pa bay, voye 3000 goud, wè, sou kont lan. Wè, donk m di misye pi devan, li pral di w voye kòd sekrè a ba li. Egzakteman. E lè sa, plizyè moun pran ladan l. Donk, m panse ke moun yo yon ti jan nayif. Wi, gen moun ki pran ladan l plizyè fwa. Moun yo nayif nan sans sa. Resevwa la, se sa yo te fè l la. Ok? Donk, se pou nou montre moun yo ke, ankò yon fwa, trè trè pridan, sitou moun k ap vin la, k ap bay nimewo telefòn, e ou menm ou ap eksplike n la. Donk, ke moun nan itilize tout imaj, tout imaj, tout foto ke w genyen. Bon, sa ki, yo swiv paj la pase nou, paske nou pral gon espesyal, nan nit lage imaj espesyal yo, pòs espesyal yo, yo gentan pran tout, yo mete sou paj yo a. Pandan sa vin nan tèt mwen, ban m di l pou anpil moun. Depi w t ap fè deal avèk on moun sou telefòn, deal ki gen gwo lajan, Depi w fin fè deal lan efase l. Ou konn kijan yo kidnape yon nèg dènyèman Guerrier? On lòt moun yo te kidnape, epi li te nan negosyasyon avèk moun nan pou yon bagay kay. Mezanmi! M kwè l te gentan bay moun nan kay lan se Tomasen. Li te bay moun nan 120 000 dola US pou kay la. Yon trè bèl kay. Moun nan te di l ke mete 10 000 dola sou kòb lan, l ap ba l kay la. Epi yo kidnape mesye a. Mesye an pa gentan di moun li t ap fè dil avè l lan èske yo te kidnape l, paske gon bann moun yo kidnape la k pa kite moun konnen. Egzakteman. Telefòn li rete nan men kidnapè yo. Epi kidnapè yo kontinye ap negosye kay lan avèk misye. Epi li pran rande, yo pran randevou avèk misye. Ou wè kote yo pran randevou avèl? Nan lakou Oasis lan. Mesye oo. Se pou mete l an konfyans wi. Pou yon evantyèl depo. Kòm avans, paske li antann. Mesye, bandi yo fonksyone pi byen ke lapolis nasyonal Dayiti wi. Nèg yo disipline wi. Men e sa k fè ke, wè, Afè le banditisme la grande criminalité avan poul de avan poul derasinen nan peyi dayiti epa men sa fè non gen nèg ki sot nan grand fakilte kap fonksyone avèk mesye yo wi nèg yo gen de sèvo yon bann entèlektyèl avè yo la wi yo gen kontab yo yo gen administratè yo wi yo di ke si yal kay notè yal fè deklarasyon kay la vann 130 000 dola lan notè la pran twòp kòb li yo pran randevou a misye poul bay yon pati nan kòb lan. Epi rès la, aprè y al deklare kay notè lan, se 75 000 dola y achte kay la. Yo nan avantaj yo. Misye renmen pran yon bèl afè konsa, epi l pote boure. Non sèlman li te ap prale bay kòb lan, yo di li fòk li ba yo kòb la an kach, demen yo pral kay notè. Bon, mwen menm, m pa konn. Bon, dèfwa lè pou malè rive yon moun, mande sa k pase l. Bon, tèlman misye t genlè bezwen achte kay la tou, etsetera. Yon bèl afè. Li mache avèk 75 000 dola l al riske pran. Yo pran kòb lan. Yo al avè l. Misye nan men ravisè yo nan moman n ap pale la. Yo al avè l kanmenm? E fanmi an pa vle m bay non an la maten an. Se mwen y ap kenbe l pou rès 75 000 lan. Yon kòb la te la. Wi, donk. Fòk nou pridan mezanmi, fòk nou pridan, fòk nou pridan. Gon bann medam la, gen bagay yo pa ka di. Nèg ki gen WhatsApp entènasyonal sou telefòn yo. Nou t ap gade nèg la k t ap temwaye a, ki rele yon demwazèl. Men yo tèlman an tchoutchout tou nan dènye jou. Lè w wè malè rive yo konsa, m pa ka di B, m pa di C pou yo. Depi w pale de dyaspora, tout sa w konnen m konnen an bat. Monchè, misye rele youn pou vin fè madivinèz avè l. Li pran foto on fanm, bèl fanm, li mete sou pwofil li, swa association des femmes douces, on bagay de ce genre. Mesye, de Ayiti n ap pale wi. Demwazèl la kite lakay li, l al nan adrès la pou l al fè cho, pise cho a se yon cho peye. Lè misye ouvri ba li, tout nan wout la, nan kominikasyon, li di, m ap fè yon zanmi m pou resevwa w pou mwen nan rantre an. Ou mèt rele l e li k ap reponn apèl la. Kòmsi m ap kominike avè w, Guerrier. M panse se yon fi m ap kominike. M voye imaj ba ou, m voye tete montre w, m voye, m voye, m voye. Kounye a, lè ke, men nou pa janm pale. Epi li di, men adrès lan, m ap bay yon zanmi m telefòn nan, moto ap mete w tèl kote, w ap wè yon ti boutik, epi nimewo entèl se kay la, ou mèt fè zanmi sa a konfyans. Epi se menm moun sa ki t ap pale avè l. Misye ap esplike konbyen fi l kouche konsa. E dènyè grenn sa, gèlè m pa konnen kisa, jou a pa t pou misye. Misye t ap pase pale. Nou pa gen imaj la la? Misye t ap esplike. Men misye pran anpil souflèt nan men lapolis. E li fè tèt li pase pou madivinèz la pou l kapab jwi ak medam yo pou peye yo kòb apre yo fin fè. Peyi a fini, peyi a fou. Peyi a fini mèt la. Wi. Donk, nou te vini pou nou di moun yo, men fason yo ka idantifye paj pa nou an. Paj pa nou an, jan nou di l, nou epengle. Premye pòs moun nan ap wè, se pòs bare vòlè a. Pou nou di moun yo pa pran nan fo paj la. Dezyèm bagay y ap wè, paj nou an gen plis ke 500 000 moun k ap swiv nou. Donk, plis ke 500 000 moun, fò w idantifye ki nonb de moun k ap swiv paj la. Twazyèm bagay ki enpòtan, premye nimewo telefòn w ap wè sou paj la se 48 11 59 39, sa a se nimewo prensipal nou. Donk, si w ka bliye tout lòt yo, pa bliye sa, 48 11 59 39. Men pandan m ap di sa, men sa m pa ka konprann nan istwa a, depi yo fin pran kòb moun yo, yo jwenn bon nimewo a pou yo rele. Yo jwenn bon nimewo a pou yo vin pote plent. Men avan, yo annik livre yo, se aprè, wi, moun nan bloke yo, moun nan se. Bob se moun yo tèlman entèlijan. Ou konn sa yo fè? Yo rele sèvis a la kliyantèl nou an pou yo konnen kòman n pale ak kliyan an. Yo, sa vle di yo konn tout jargon nou, fason n pale ak kliyan an, kounye a lè moun nan rele yo, yo di menm bagay la. Depi kòb la sou ou, y ap fè yon mannèv. Yo fè menm bagay la pou yo pran kòb la nan men kliyan an. E pa de twa moun non ki pèdi paspò la. Moun ki te pran paspò pou al met viza dominiken, moun nan fin bay kòb, lajan ameriken, li pèdi ni kòb, ni paspò. Donk, aprè chèche ajans lan pou fè remèd, ou pa janm jwenn li. Bagay terib. Mezanmi, e n ap di moun yo, nou gentan al fè plent DCPJ. M te di sa la, m pa vle fè tèt mwen pase kòm yon oiseau de mauvais augure. Y ap retire Ayisyen sou Facebook wi. Ekri ekri l yon kote wa di Bob te di sa. Y ap retire nou wi. Non, men gen l tout kote, se nou k pi nayif. Selman nou fè sou Facebook wi nou menm. Gen l tout kote wi, se nayivte nou ki fè nou toujou ap pran ladan l. Ou konprann, se nan tout peyi li konsa. Men mwayennan moun yo menm, yo p ap li, yo trè. Se pantan n pantan sou teknoloji a. Se pantan n pantan, egzakteman. Epi tout jan yo fè kòb la sou nou. Tout fason yo fè kòb la sou nou. Enben, dakò. Bon, m panse pou m rezime, nou di nou mete premye pòs la se pòs bare vòlè a. Si w pa wè pòs sa a, sa vle di w pa sou paj nou an. Konprann? W ap wè pòs bare vòlè a. Dezyèm bagay, paj nou an gen plis ke 500 000 moun k ap swiv nou. Donk, verifye nonb de moun k ap swiv paj la. Twazyèm bagay, nimewo telefòn santral la, se li w ap pran anvan, ki se 48 11 59 39. Donk, se nimewo sa pou w rele, epi y ap refere w avèk lòt sèvis yo. Ah depi ayisyen an tande pati tèt li pati nèt. Guerrier, si m te vle gen kòb la, se pa de twa kòb m t ap gen non. Se pa de twa moun ki rele m mande m konbyen kòb pou yo pote ban mwen pou m ranpli pou yo pou vwayaj Ozetazini an. Imajine w m s on nèg, y ap ofri m konbyen kòb pou yo pote pou mwen pou m ka ranpli pou yo paske yo menm yo pa konn jan pou yo ranpli pou demann kote y ap pral bay moun travay Ozetazini an. Se mwen k di yo m pa konsil, m pa bagay, se se m ka voye l montre w, m voye link lan montre w, chèche yon moun pou ede w. Bon wè si m te vle fè kòb, m t ap annik ouvri yon ti biwo la, m fè kont kòb mwen la. Dèfwa se ayisyen an k pot kòb la ale menm wi. Li pot kòb la ale. Sa vle di ke sitiyasyon nou vrèman, vrèman grav. Marengwen ap vole, m pa konn sa k mal, sa k femèl, leve mikwo a ti zanmi. E ou k te pale nan live 22 nan Kafou Fèy la? M te wè yon kepi nan tèt moun nan. Ki w rele? Je vous prie de bien vouloir m'excuser. Fò byen pale, fò pale fò wi, paske m pa vle pran gòl ak men la. Ban m wè si enjenyè Benoît te voye link lan ban m wè. Ban m wè si se ou menm vrèman. Kiyès ou ye? Fon ti pale. Dakò. Bonjour. Si se pa ou menm, m ap fè mawon la tankou yon krab wi mèt la. Bonjour. Nou menm nou pa pran gòl ak men. Wi, pale non. Bonjour. Je vous prie de bien vouloir m'excuser. Kreyòl mèt la, se yon jounal kreyòl nou gen la. Excusez. Nan vle fransè a dèfwa moun pete moun nan fè fransè a. Fè moun pete twòp tan. Ann ale non, pale kreyòl. Wi, bonjour. Lòt sitwayen misye ye wi. E bon mwen se yon jèn, jis à vrai dire c'est que Mwen jis vini la. Men, sanble pa ou menm non, jèn jan. Wi. Ok, bon, mèsi. Misye pa bay non l. Pa gen pwoblèm, ebyen n ap remèsye nou mesye, m panse si gen yon mo pou nou fèmen, a ki mo w ap fèmen la? Ou menm ou riske djòb ou a ou menm, misye pa vle riske l. Misye mete mas, ay misye, yo pa wè misye, e ou menm yo wè. Ay di ou se si gen nèg ki nan tèt mouvman an, la se ou menm. Ou tou pran tèt mouvman sendikal la. Non, se pa mwen. Ebyen, m pa pè riske, paske. E sa m ap di monchè. Bon, e te yon ti jèn ki te pale nan mikwo 22 live Kafou Fèy, zanmi m yo renmen jan l te pale a, yo bezwen fè yon benediksyon. Wi, wi, Ann kontinye avèk jounal la, M soti Kafou Fèy. Non, e pa ou menm. Wi, mesye Bòs, eskize, ban m fè mesaj la pase, silteplè. Silteplè, silteplè, fè m favè. Ti jèn ki te pale nan 22 live, ki t ap reyalize Kafou Fèy la. Mwen se nan, moun ki gen kepi wouj, jòn nan lari a, kòman yo rele? Jèn Aksyon Sivik? Wi, Jèn Aksyon Sivik. E de jèn sa yo ki te pale, pawòl yo a rive nan zòrèy zanmi m yo nan Long Island. Wi, yo te anba vrèman. Yo te anba vrèman. Yo anba? Wi, yo te anba vrèman. Epi yo di moun Kafou Fèy ou monte. Wi, m se moun Kafou Fèy tou. M se moun Kafou Fèy. Ti jèn yo ki te pale. Ok, jis, ok, mesaj ke m te. Non, m pa t ap pran l, m pa t ap pran l. M pa konsa, m pa t ap pran l. Wi, e mesaj ke m vin fè pase, se pa se ke m se yon jèn, jis e m toujou pran kòmsi de obligasyon, jis m itil tèt mwen, epi tou m toujou al lekòl, m fè tout sa pou m te ka fè ki posib nan sosyete a. Epi aprè, m ap viv ansanm avèk yon ti sè m. M pa gen posiblite jis pou m ta ede l, men tout sa ke m ap fè, m toujou mete l ka yon moun avan ke m al e chache de posiblite jis pou m ede l. Sa vle di m manke de posiblite jis pou m ta ede li. Men a vrè di se ke tout sa ke m fè yo, kòmsi m toujou kreye de posiblite pou m ka ede l e tout moun rekonèt mwen nan Kafou Fèy. M abite avni N Pwolonje, m ta viv ansanm avèk manman m, papa m yo mouri. But kidonk tout moun rekonèt mwen wi. Ki difikilte ou gen la? Difikilte ke m gen se ke men menm m te vle kòmsi ede l nan sans ke kòmsi pou m pouse l lekòl. Men menm tou m gentan rive kòmsi nan nivo, m rive ansanm avèk, m rive nan reto. But kidonk men Men, wi, egzakteman. Egzakteman. Yo te anba. Men nonm m ap chèche a. Yo te anba. Chita la non, kanmarad. E ou menm lòt, vin, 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 vin la. Ti mesye sa yo, yo se aksyon sivik e yo m te bezwen. Men, ou ta m bay mesaj pase. Wi, kounye a la kidonk menm menm kreye de posiblite pa pran kondwi moto, m pa konnen si m te ka yon posiblite jis pou m te ka jwenn yon moto pou m pouse dwat vè lavan pou m degaje m pou m ba l lavi. Nwèl, Nwèl ONTK, Nwèl ONTK. Gen de papye m ka prezante. Nan moto Dayou nou te voye montre m yo, ba jere jèn sa pou mwen. M ap ba w yon kat ou prale nan Klèsin nan, anfas ti ayewopò a, w ap di mwen k voye w. Jodi a menm ou gon moto. Ale dwat non. Men lè w rive rele m. Lè w rive rele m pou m pale a Nwèl, ou dwe gon moto. Monchè, kout gidon w fè a tou bon pou ou. Wi, mèsi. Paske si w te ret anba, Paske yo te anba, m pa t ap janm aksepte. Ou tande ap rele Kafou Fèy, ou menm nèg Kafou Fèy, ou plonje vin? Men nèg m te bezwen yo pa men nèg yo la. Eskize m ka moutre nou papye yo silteplè. Non, pa bezwen. Talè w al gad papye a m chanje ide. Pa bezwen moutre m. Ale kot Nwèl. Fè bon moto. Sou zepòlèt mwen. Di li mwen k ap peye. Bon moto pou al degaje w. Mèsi bokou. Ok. Pran kat ou zanmi, pran kat la. Mèsi, mèsi bokou. M vrèman remèsye nou. Mèsi. Ok, dakò. Ou jwenn chans ou. Ou ba l adrès la byen? Èske w tande adrès la byen, zanmi? Ki konpayi Nwèl rente kat, l rive l ap wè l. Sou, anfas ti aewogar la. Ou èske w tande byen? Ou èske w tande? E misye pou tande? Monchè ou vrèman lwen. Pa lwen, pa lwen, pa lwen zanmi. Pa dekouraje monchè. M dakò avè w mèt la. Pase nan moun yo t ap vide nan pisin yo. Gon pil moun depi yo parèt pou yo plonje epi maladi yo gete pou plonje. Epi nèg 28 an menm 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 ou konnen l avèg podyab. Li pa jwenn yon moun pou jete l. Epi lè Jezi pase l mande misye èske w vle geri? Misye nan di wi chak fwa pou l desann li pa jwenn moun pou l desann lòt gentan pran li. Jezi di e pa sa m mande èske w vle geri? Li di wi epi li pa nan pisin nan li menm. Li geri san l pa desann nan pisin nan. Donk misye tande nèg Kafou Fèy, nèg Kafou Fèy yon kontraryete. Li pou li vini, li di l pa t ap pran anvlòp la si m te ba li l. Enben, kòm li di l pa t ap pran anvlòp nèg yo, m ap ba l yon moto. Dakò. Bon, ti mesye, donk nou te fè yon entèvyou avèk Malayiko nan 22 live lan. Mizyèl lage entèvyou ti mesye yo mwen. Nou genlè te byen pale, paske bagay la rive nan zorèy zanmi m yo nan Long Island. M ap lage son an, epi Mizuel ap lage imaj la. Guerrier verifye ti mesye mwen wè se. Retire mask la mesye pou m pa pran gòl ak men. Nou pati. Vwala, mèsi, mesye. E non pa w se? M pa bay non. Pa gen pwoblèm, misye pa vle riske djòb la. E misye pa bay non l. Pa gen pwoblèm, ebyen n ap remèsye nou mesye. M panse e si gen yon mo pou nou fèmen, ki a ki mo w ap fèmen la? Ou menm ou riske djòb ou a ou menm, misye pa vle riske l. Misye mete mas, ay misye, yo pa wè misye. E ou menm yo wè, ay di w se si gen nèg ki nan tèt mouvman an, la se ou menm. Ou tou pre tèt mouvman sendikal la. A, ebyen, m pa pè riske paske fò w aksepte pèdi pou genyen, en, fòk ou aksepte batay etanke jèn. Bon, si m pè riske, se yon mouvman, se yon bagay ki te la depi ki la lontan, se toujou salè mizerab sa ki pa janm chanje, en, ki pa janm denonse. Ebyen, si m pè denonse l, pandansetan, se pa kòb ki pa gen, si m pè denonse l, pitit mwen k ap vini, l ap vin nan menm mouvman, en. Raple nou salè la ankò se 372 dola. Ayisyen ki evalye anviwon 1860 goud. 1760. Oh mesye, nou te byen pale. Ah wi, ah e ou menm. M gentan wè, e ou menm. Bon m wè ou menm. Ah ou menm. Donk bon bagay, bon bagay. Donk nou menm nou nan lari an la, n ap ede timoun travèse, vyeya, etsetera, etsetera. Kote nou poste? Bonjou, avanse plis. E avan tou, m ap di bonjou Bob, bonjou Pierre Rinel, e bonjou Guerrier, e bonjou Mete an ond lan. Non pa m se Jeff. Avan ke nou, m ta kòmanse pale, m ap fè plas ansanm avèk zanmi an pou l ta prezante tèt li dabò. Ok. Bonjour à tous. Anfèt, non pa m se Wendy Joseph. Ok. Depi kilè nou nan aksyon sivik la la a? Ok. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen anviwon katran depi ke m ap evolye nan mouvman an. Nou se de brigadye eskolè. Wi, brigadye eskolè. Ok. Ki misyon nou nan lari a? Ki travay pa nou menm kòm brigadye? Travay nou kòm brigadye, se travèse elèv e avèk vyeya e timoun tout sa yo ki pa an matirite pou yo travèse lari a pou kont yo lè ke yo pral lekòl pou nou ede yo. Kòman jesyon an ye pou nou? Kijan ministè lan jere nou? Ki salè nou menm yon brigadye? Ah ministè la pa konn regle anyen pou li, paske ann pran egzanp ke nou se jèn, nou nan lari an chaje danje, a lè nap sot lakay nou, sitou nou konn sitiyasyon peyi an e nou rete nan yon zòn ki pa twò fin anpè, donk ministè la pa konn regle anyen pou li. Konbyen kòb kòb la ye? Ok. Kòb la pou m byen di w se yon salè mizerab. E alò se youn nan rezon tou nou menm nan aksyon sivik alèd de salè ke nou touche a, sa vin rann nou vrèman mizerab anndan bwat la. Pou m di w tou, se anndan MJSAC ki se ministè ministè jenès espò e aksyon sivik, se nou menm ki pi maltrete. Nou gen yon salè mizerab ki konbyen kòb li ye le mwa? Nou touche 372 dola ayisyen, ebyen lè ke nan langaj pa nou. On bagay yo pase yo lage nan men nou nan anvlòp oubyen n al touche vre son 312, konbyen kòb? N al, ok. 1860 goud ki se 372 dola ayisyen. Lè ke ou Pa mwa? Pa mwa. Pa mwa. Lè ke. Se koze mesye. Ok. Lè ke. Nou gon badj, nou gon badj yo angaje nou kòm moun k ap travay nan leta? Non, yo pa ba n badj. Kiyès ki ba nou ti kòb sa a? Ki ministè? Ministè jenès, espò e aksyon sivik. Konbyen tan nou fè nan lari an? Nou fè 2 zè de tan edmi nan lari an. Konbyen dezè de tan an vini yo la Guerrier? 300 dola le mwa. Nou konn pale antre nou, nou fè evalyasyon konbyen kòb n ap travay pa jou. Ebyen, ebyen, lè ke nou fè evalyasyon an. 10 dola pa jou? Li 12 dola, 60 goud pa jou. Sa vle di, sa vin bay 60 goud pa jou. 10 jèn ki fini klasik yo, ki gen pou pran wout inivèsite, ki pou vin enjenyè peyi a, avoka peyi a, doktè peyi a, e answit, epi k ap rann leta sèvis sa a. Ou tande konbyen kòb? Lè ke nou fè evalyasyon an. Ap fè peyi vre. Lè ke nou fè evalyasyon an, li pa menm ba w yon dola, li ba w 2 santim. Li pa menm ba w yon dola ameriken. Tankou lè n ap fè djòb sa a, se chiko a dlo sikre nou konsome? Ann pran egzanp la, men gen moun yo dwe di mwa. Bon, ti mamit sik. Bon. Konbyen ti mamit sik la vann kounye a? Bon. Konbyen chiko a vann? Chiko nan 7 dola? An, l pap ka ba, salè a pap ka bay yon chiko a dlo sikre? Pou jou an? E Nou pa gen kòb chiko a dlo sikre non. E answit tou, fò m di n sa tou, lè pou yo peye nou s on veritab Ah, yo konn dwe nou tou? Katastwòf. Bon, aktyèlman la, yo, non, aktyèlman la, yo dwe 9 mwa la. 9 mwa yo dwe yo. Yo dwe 9 mwa la. E sa ka fè yo gon ti kòb kanmenm nan men. Non men kòman yo fè fonksyone chak jou? Nòmalman yo pa ba nou l, yo, lè y ap ba nou l, yo pa ba nou l an plen tou, yo ba nou l pa 2 mwa, pa, yo pa ba, yo pa ba, yo ba nou l pa 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, yo pa ba nou l an plen. E nou toujou denonse sa. Ok. Nou toujou, e n ap fè yon djòb ki riske. M santi m pa ta di sa fò pou lòt moun pa ta tande non, gen moun ki laba, ou pa ta tande nan ki eta n tonbe jodi, nan kisa Ayiti tonbe. Ti jèn, w ap ankouraje l pou l ka pran wout lekòl li, inivèsite l, pifò nan yo fè klasik yo. Ki klas ou fè w menm? Mwen tèmine. Bon, aktyèlman la, mwen gen diplòm mwen nan ESI. Mwen gen diplòm mwen nan ESI. Mwen Sa vle di yon nèg ki fè filo ap travay pou 300 dola le mwa. 300 dola ayisyen. Wi, mwen pa t gen mwayen, mwen pa t gen mwayen pou m te mwen pa t gen mwayen pou m te gradye jiska prezan, papye m lekòl toujou. N ap retire zam yo vre nan men jèn yo. Antouka, ti jèn fondasyon an, les amis de Bobby, m pa t panse se te nou 2, paske gon lòt, gon lòt 2 mesye ki te fè reyalizasyon yo, gon jès ki pou fèt, antann nou ant nou 2 an, m panse te s on sèl moun, e kounye a m ap gade videyo a se te nou 2, m te fè yon anvlòp pou on moun, N ap antann nou a anvlòp sa a, pase lòt anvlòp la e pou mesye kameramann yo ki t al fè. Pase si pa t gen mesye sa yo, e enjenyè Charles Benoît, Long Island pa t ap wè nou. Dakò? Wi. Oke, antann nou ansanm, tande. Wi, dakò. Avan ke, avan ke. E kòmsi m te konnen e jòn nou t ap pote, m tou fè l ak yon anvlòp jòn. Wi, dakò, mèsi. Avan ke mwen resevwa anvlòp la, e, ebyen, moun, e, ansanm de imanis sa yo ki t ap tande. Ki t ap tande emisyon an, ki te fè jès sa, ki te gentan konprann, byen ke nou pa t mande. Oh non, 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 non. Byen ke, byen ke nou te pale bagay konkrè, bagay nou an rive nan zòrèy yo. A vle di moun sa yo, mwen jije moun sa yo, yo se des humanistes ki konprann moun, ki konn moun avan tou. E mwen pa ka resevwa anvlòp sa san m pa san m pa remèsye moun sa yo, tankou e enjenyè Bobby, e. Non, enjenyè Charles Benoît. Ok, enjenyè Charles, Sylvestre Renoir nan Kreyòl TV. Ok, Sylvestre Renoir, enjenyè Epi pa bliye enjenyè Marc Desilme, gen Volvic tou, pwofesè Volvic Ose, ansanm avèk madanm li, tout moun sa yo ap tande nou la. Ok, les amis de Bobby an jeneral. Se sa. E m pa gen jès, m pa gen mo pou m di nou mèsi. E m mande yo pou ba nou yon akonpayman, ne serait-ce que chak 3 mwa, voye yon ankourajman yon fason pou nou ka pran wout inivèsite nou kòrèkteman. E si nou ta gen difikilte nan inivèsite ki patenè avèk Gran Boulva lan, al enskri, nou konn tout inivèsite yo, al enskri, pran disiplin nou vle an, epi mwen menm m ap frape pòt yo pou swivi yo kapab fèt. Dakò? Ok, ok, dakò. Nan inivèsite tou. Tankou menm la m gentan nan inivèsite. Ou, ki inivèsite ou ye? Nan Unitec. M ap aprann jeni sivil. Donk nou pa janm jennen devan lòt kamarad etidyan nou yo, paske se peyi a n ap rann sèvis, travay n ap fè nan lari an. Souvan yo di ke nou konn jwenn anpil mepri nan travay sa nan lari an. Wi, yo konn joure nou, gen chofè moto ki konn fè n menas tou, paske yo pa vle kanpe lè n mande rapò a. Se yon travay nou resevwa, nou resevwa anpil menas e anpil jouman tou. Dèfwa nou konn kanpe chofè a pou l kanpe, olye l ta kanpe li joure nou. Li joure nou kòrèkteman. E dèfwa, nou leve drapo pou l kanpe, yo soti pou yo antre sou nou, ak tout elèv ke n ap travèse yo, se retire n retire Nou vle fè moun yo konnen, fò n ta gen asirans medikal. Ya, jèn sa yo nou wè nan lari an, se pa de jèn konsa konsa, se de jèn inivèsitè ki vle bay peyi yo kout men, ki vle ede. Donk, pou yo pa, rega ke yo gen de nou an, pou yo pa. Wi, klèman. Pou yo retire jan de baryè sa yo? Wi, klèman. E paske, e paske nou se de jèn devwe, nou gen detèminasyon, nou gen objektif, en, e nou gen dinite tou ki fè ke nou pa tonbe nan yon seri de sitiyasyon. E nou fè l san konplèks. Nou fè l san konplèks. En, paske jan leta peyi nou ankadre nou an, e tout kondisyon reyini pou nou ta tonbe nan yon seri de sitiyasyon. En, paske yo pa ba n valè, en, sa ke n ap touche, li pa reprezante anyen. Sitou ke nou rete nan zòn, e, sa yo rele mas popilè yo ankò. Geto. Wi. E chak jou nou wè nèg a zam, men sa pa, sa pa, sa pa al fè, sa pa, sa pa al fè nou pran yon move wout pou sela. Ya, nou pran wout inivèsite, epi nou ap rann leta sèvis, menm si li pa peye nou. Wi. Wi. Dakò. E yon sèl, e avan tou, fò m ta livre yon mesaj ansanm avèk jenès. A wi, trè trè enpòtan. Ki fè lòt wout lan, la vwa fasil. Wi, fò m ta livre yon mesaj. E ak tout sa ki lekòl toujou, m ap di yo kenbe la. M ap di yo kontinye akselere, pèsevere. E sa ki nan inivèsite, m ap di yo kontinye motive. E answit, sa ki gen lontan depi ke yo tèmine, yo pa kapab antre nan inivèsite, m ap di yo, de tout fason, wè kòman yo te kapab aprann de bagay manyèl pou ede yo. Paske nou souvan di peyi a de jou an jou l ap antre pi fon. Men de jou an jou peyi a p ap, li p ap rete kote l ye la. Menm jan ke gouvènman ke nou gen an, sa ka rive mwen menm, mwen menm mwen jije moun sa yo, yo pa de patriyotism, hein, ki fè ke y ap mennen peyi a, y ap mennen bak peyi a nan kondisyon sa. Men menm jan ke gen moun k ap travay pou mennen, pou anfondre peyi a bokou plis la, se konsa tou gen moun k ap travay pou restore peyi a, pou retire l nan sa l ye a. Sa ka rive, moun k ap travay pou restore peyi a, se pa yo menm ki gen monopòl la nan men yo. Sètadi ke yo pa gen pouvwa nan men yo, se kòmsi ke m te ka di, moun sa k ap travay pou restore peyi a, tankou moun k ap envesti nan edikasyon jenès yo, k ap ankadre lajinès, si yo pa gen monopòl la nan men yo, sa ka rive yo minim, efektif lan minim. Sa ka rive yo pa gen gran mwayen ekonomik pou fè sa. Men, zwazo a, lè zwazo ap fè nich li, se piti piti li kòmanse pou jiskaske li fin reyalize, li fin reyalize nich li. Pwofesè Volvic Osé, Madam Germile Osé, enjenyè Marc Désulmé, e donk fè an sòt pou nou asiste jèn sa yo nan etid yo. Donk mesye, tout mè felisitasyon. Al antann nou, dakò? Ok. E Malayiko rejwenn mwen rapid vit, dakò? N ap vanse mesye. Dakò, mèsi. Dakò. Ok, ann al jwenn Lydie Alexandre Pierre. Wi. Jiske la, genyen plis pase 30 ajan dcpj ki ta kite peyi a akoz y ap resevwa menas lanmò ak entimidasyon. Antouka, se revelasyon direktè egzekitif rnddh lan. Tout dosye sansib ki gen rapò ak pwòch phtk klase san swit nan dcpj, daprè Pierre Espérance, militan dwa moun nan di l regrèt polis nasyonal la pa epanye li menm tou anba fenomèn ensekirite ki genyen jounen jodi a nan peyi a. Pierre Espérance menm lonje dwèt li sou ansyen prezidan Michel Martelly ki itilize ekip ki sou pouvwa pou entimide ajan dcpj ki blije kite peyi a. Nou t ap site Pierre Espérance yon papye ak Lydie Alexandre. Fenomèn ensekirite sa a k ap vale tèren anndan peyi a depi plizyè lane deja fòse anpil.